Bon, on bal swen devan Letènèl. Tú eres un hombre muy excelente. Myriam Bijou, kouzin mwen. Kote w ye cheri? Men nou. Harold Saint-Jean, pitit gason m. Men Marie Show la wi. Mario Melo, nèg Andal kapital. Epi nòmal. Alò nou menm sa nòmal. Kenbe, kenbe, kenbe. Ah, pa gen plezi la non. Voilà, madame, monsieur, bonsoir à vous tous et à vous toutes. Rara Yogan, Fòs Rara, Matris Rara, colonne vertébrale Rara, au dire de plus d'un, nou partou parèy. Aswè a, nou bel et bien prezan du côté de Cassagne. Otomatikman, mwen di zòn sa, ou gentan wè ki bann ki soti nan lokalite sa, se Ti Malis Kache. Ti Malis, se youn nan bann ki klase pami les ténors nan Rara Leyogàn, ki gen kòm koulè tradisyonèl ble e blan. Dayè, se pa san rezon ou wè panelis yo aswè a, nou gen t-shirt ble sou nou. Yon ekip solid, yon ekip dinamik ki toujou mobilize pou n pwomouvwa Rara Leyogàn. Panèl la se yon veritab inisyativ ke nou fè avan grand premyè seyans de repetisyon ke nou al kouvri kay bann yo, byen si. Yon ekip aswè a ki konstitiye de mwen Colby Chirac sèvitè, gen Garenji ki la, Soniel PDG nou, epi Maestro Poison, Maestro Poison dabitid ki toujou fè yon veritab seminè pou nou, vu avèk enfòmasyon ke l pral pataje avèk non sèlman moun ki moun Leyogàn, ki konn danse Malis, men ki pa gen istwa bann nan, ki kote bann nan soti pou l rive kote l ye jounen jodi a la. Poison pral yon veritab istorisite pou nou. M panse ke ou menm seminaris, ou menm jounalis k ap fè medya, ou pral gen bagay nan men w pou kapab pataje avèk lòt zanmi oditè, lòt zanmi oditris ki toujou ap koute emisyon. N ap salye tout zanmi entènot ki ap swiv nou la atravè lemond antye. Pitit Ti Malis yo an patikilye, n ap salye tout telespektatè, tout telespektatris, piske gen televizyon ki toujou ap releye imaj Rara Yogann yo. Kite n salye zanmi oditè, zanmi oditris ki ap swiv nou la sou radyo ki sou sit Rara Yogann nan, ki se www.rarayogann.com. Just monte sou sit la, non sèlman w ap kapab swiv bèl foto, w ap kapab gade seyans de repetisyon yo, men w ap kapab swiv tou panèl yo k ap fèt lakay bann yo. Sa, ou kapab branche li an dirèk sou radyo ki sou sit Rara Yogann nan. Jan m te di dè l depa, yon panèl ki gen nou kat la, Garenji ki a dwat mwen, ke n ap pwofite salye. Garenji, kijan w ye? M salye Colby, m salye PDG nou, Sony Louis, m salye Maestro Poison, epi m salye tout kolaboratè nou ki la, e m salye tout moun k ap gade nou la, live la atravè lemond, nan chak, nan kat kwen mond lan, e atravè paj Facebook Rayogann nan. Epi m ap pran le swen tou pou mwen salye tout sponsò nou yo, yon moun tankou Depite Jean Wilson Hyppolite, yon moun tankou Captain Bill, Radyo Tele Aguana, e Abdecor, Vicky Makeup, epi Colby Chirac Baresto, moun sa yo ki ede nou pou ke travay la fèt a nou tout parèy. Epi se toujou yon plezi, se toujou yon fyète pou ke nou toujou la, e pou ke nou pote tout fòmasyon e ki gen atravè bann rara yo. E jan ke n ap gade dekò la, nou kay Malis Kache de Kasann, e se gwo koze, gwo koze nan rara. Donk, se chak jou, anpil moun ap ba nou des mots de félicitations ki ap ankouraje nou pou travay ke n ap fè nan rara, pou jan ke nou pote touch majik nou nan rara. Se chak jou, jan ke m di l lan, anpil moun ap ba nou des mots de félicitations. Donk, se toujou yon plezi, Colby, se toujou yon fyète a chak fwa ke nou gen mikwo nan men nou, pou ke nou ka vann rara, pou ke nou ka pote tout sa ki kapab anbeli rara an tèm de pwomosyon. Ok, mèsi Garen. N ap sote PDG a pou nou resevwa Maestro Poison nan kad salitasyon dizaj yo. Poison, kijan w ye? Mwen la Colby, kòm dabitid, nou toujou salye tout zanmi ki toujou ap swiv nou e tout ekip la ki toujou prezan, PDG Sony e aswè a, Garen G ki fè pati de panèl la, m salye l. M ap salye tout teknisyen yo e m ap salye tout zanmi ki toujou pran tout tan yo pou yo swiv Rara Yogann, zanmi ki ap viv aletranje e zanmi ki ap viv ann Ayiti, e pli espesyalman n ap salye tout mizisyen, tout dirijan rara ki toujou pran tan yo pou yo swiv Rara Yogann e poukwa pa tout oungan. Nou konnen depi yo pale de rara, yo pale de oungan paske oungan yo se yo menm ki toujou responsab tout lakou. E n salye tout manb yo. Deja, n ap di tout zanmi yo, e n ap fè anpil efò pou nou pote anpil enfòmasyon pou yo, e nou konnen se sa nou toujou fè. Nou swete pou nou toujou rann Leyogàn sèvis sa. Ok. Trè byen, Pwazon. Bon, mesye sa ki nan mitan m nan, se youn nan vizaj ki sanse pase de prezantasyon nan komin Leyogàn. Se yon pitit Leyogàn, misye ki te gen yon rèv, ok, pou l te mete sou pye yon platfòm pwomosyonèl, yon rèv ki vin yon reyalite, men de nos jours tou, ki vin okipe yon plas de chwa nan kè tout moun Leyogàn, sa k ap viv Leyogàn, sa k ap viv ann Ayiti e sa k ap viv nan rès mond lan tou. Sonny Louis de son vrai nom, aka Sonyel, le PDG de Rara Yogann, kijan w ye frè m? Mèsi Colby, nou salye tout panelis yo ki la, Maestro Poison ki a ma gauche, ou menm Colby ankò yon fwa nou salye ou, epi n ap salye Garen J ki la avèk nou aswè a. Kite n salye enjenyè de son nou Gamix ki ap jere sonorizasyon an sur la table de contrôle. E n ap salye Jim Maker, misye ki sètènman sou kamera ki pèmèt lemond ap viv sa k ap fèt aswè a la kay Ti Malis kache de Kasayen. Kite nou salye Devo. N ap salye CVX, 2 mesye sa yo nou konnen ki jere dosye imaj, dosye foto pou Rara Yogann. Nou salye ekip lojistik la ki gen nan tèt li lenfatigab Le Riche Wesley, alyas Lepè. Le Riche ki sètènman pran dosye sa an men a kè e ki poko janm, menm pandan yn segond, fè signe de fatigue. Jiska prezan, pa gen yon moun ki ka repwoche Le Riche Wesley nan anyen nan staff lojistik ke l ap jere a. Pandan n ap pale de Le Riche la, nou tou salye madanm misye ki se Granma. Granma ki fizikman pa pote l two byen paske eta sante l pa bon, men li konnen lè w gen pitit se fòk ou degaje w kòm un diable dans un bénitier pou ba l manje. A chak fwa ke n ap deplase pou n al fè panèl, li fè jounen bò dife podyab pou l fè manje pou tout ekip lan. Granma, nou, mo yo, kankou jan m toujou renmen di l, mo yo manke nou pou nou montre w kòman nou konprann sakrifis ke w fè pou jere dosye kwizin Rara Yogann. N ap salye madam Rose Iverline Soulouk ki nan staff lojistik la, Limena Rara Yogann nan ki de lwen depi Boston toujou fè bagay yo de konsè avèk Le Riche Wesley pou yo jere dosye lojistik lan. Nou salye Le Petit Manno, Manno ki la a. Bon, ke tout nèg yo pran plezi pou yo rele l Pitit Sonyel. Bon, natirèlman nèg lèd toujou sanble, m pa konn si se sa k fè nèg yo rele misye Pitit Sonyel, ou konnen nèg lèd toujou sanble. Bon, brèf, ce n'est pas ça l'histoire. Nou salye tout zanmi endistenkteman ki ap swiv nou live un peu partout à travers le monde. Kite m di zanmi ki ap swiv nou la, Rara Yogann gen yon paj Facebook ki genyen plis ke 11 000 followers. Malerezman, gen anpil moun ki ap swiv nou, anpil moun toujou monte sou paj lan, pran plezi yo al gade videyo, men yo pa janm ba nou yon ti like, gen moun ki pa swiv paj la. Nou mande tout zanmi sa yo pou yo fè le meilleur de yo menm, pou yo like paj la pou nou, pou yo pataje li, pataje pòs ki fèt sou paj lan, yon fason pou ke nou kapab arive touche plis moun e ki pou bay Rara plis vizibilite toujou. Aktyèlman, Rara Yogann gen yon chanèl YouTube, Rara Yogann. Nou swete ke tout moun ki ap swiv nou la a abòne chanèl YouTube sa a, ki deja gen anpil pwovizyon sou li. Bon, Rara Yogann sètènman pran le dessus, nou la pou n reyalize panèl sa yo, ekip la vrèman mobilize pou l fè l, men pou n fè sa li mande yon kou. Ebyen kou sa a se lèzefò mastodont de dosye entèn Rara Yogann nan. Dosye entèn Rara Yogann nan ki divize an 3 pati, genyen yon team Ayiti ki ap jere pa Kasa Majò Marcelin e Mirlandy Pierre. Nou fon stop la pou ke nou di aswè a la Rara Yogann kay Malis, se kay Kasa Majò ke nou ye paske Kasa Majò misye nan bòd Malis. Donk, Rara Yogann lakay li pou vin non sèlman bay Malis sa ke l merite, men pou nou akonpanye kolaboratè nou ki se Kasa Majò Marcelin. Yon lòt team ki a Paris, ki ap jere pa mesye Yves Edouard, e yon lòt team ki ap jere pa madam Rose Yverline Soulouk, limena Rara Yogann nan, ki ap viv du côté de Boston. Donk se 3 team sa yo ki genyen anndan Rara Yogann. E dosye entèn nan ki sètènman genyen mizisyen, nou menm ki fè pati de li, ki nan staff lan, ki genyen ladan ni fanatik yon seri de bann, e pandan nou la kay Malis la genyen dirijan Malis ki ladan, yon nèg kankou Harold Saint-Cloud, li nan dosye entèn nan, nou pwofite salye li, genyen Kolo Fresh, Evens Auguste, nou konnen ki se kolonèl Malis Kache, li nan dosye entèn nan tou. Donk, se pa zafè Rara Yogann, men se zafè rara an jeneral, dosye entèn nan se li menm ki pèmèt Rara Yogann kapab pran lari pou ke nou reyalize sa w wè n ap reyalize yo pou kouvèti rara a. E Rara Yogann ki resevwa sipò depite Jean Wilson Hyppolite, sipò Radyo Ekselans, Kaptenn Bill, Radyo Tele Yaguana, e ap dekò, dèfwa mo yo pa ka vin jwenn mwen a tan pou ke mwen ta pale de Ap Dekò nan dimansyon ke m ta dwe pale de Ap Dekò. Mwen menm m toujou renmen aji e di les choses à l'instar des romanciers qui disent les choses comme elles sont. Les poètes, le plus souvent, ils disent les choses comme les choses devraient être, mais les poètes eux-mêmes, ils disent les choses telles qu'elles sont. Ap Dekò fè moun ki nan rara, moun ki a leksteryè, ki ap swiv paj la, wè Rara Yogann sou yon lòt ang. Non sèlman Ap Dekò, li fè moun wè Rara Yogann sou yon lòt ang, li an menm tan fè moun wè rara sou yon lòt ang. Mwen raple m dènyèman, gen yon zanmi ki t ap pale nan ak youn nan PDG Ap Dekò an ki Ansi, zanmi sa li ap viv an Repiblik Dominikèn, li di an rara ki nan nivo sa a? Pa bliye Pwazon toujou renmen di ke rara li soti nan sa k rele rara pye atè a. Donk pou rara kounya e vin nan nivo sa. Donk nou menm si nou pa t wè ke rara merite l, li enpòtan nou pa t ap fè l. Men Rara Yogann pa t ap fè eksplwa sa san le support de Ap Dekò. Rara Yogann pa gen moun ki te ka fè sa. Limena Rara Yogann nan te ka bay kout men pa l tou, malerezman li pa Ayiti. Donk se jis pou m di nou ke kèlkeswa zanmi ki ap swiv nou la, kèlkeswa kote w ye nan peyi a, si ou gen dekorasyon w ap fè pou kèlkeswa okazyon, pa ezite fè apèl ak Ap Dekò. Nou kapab jwenn Ap Dekò nan 2 nimewo sa yo, nan 31 96 59 80, 31 96 59 80 oubyen nan 40 41 94 54. 40 41 94 54. Vwala, sa se 2 nimewo Ap Dekò. E pou moun ki Leyogàn, Ap Dekò se nan ri Lavandyè. Bon, m konnen nou konn la famille Duclairville trè byen. Se nan ba ri Lavandyè la n ap jwenn nou. M pwofite pou m salye tout mesye ki fè pati de ekip Ap Dekò a. Nou salye Ansi, Pekio, Marc, nou salye Joby Mix, Nad, Wenchel, mesye sa yo ki se yo ki avèk nou aswè a la. Malerezman, sa fè kèk jou m wè mesye yo pa deplase ak medam yo, m pa konn sa k pase. Ap Dekò, mèsi anpil le fèt ke ou chwazi fè rara e wè tèt li yon lòt jan, paske avèk dekorasyon ke ou bay yo, e malgre gen bann ki gen menm koulè, nou poko janm wè yon dekorasyon ki idantik. Ann di 2 ou 3 dekorasyon ki idantik. Dizon chak kote mesye yo fè yon panèl, n ap toujou wè, fè yon dekorasyon, n ap toujou wè dekorasyon an parèt de manière différente. Sa se a felisite. Kite nou salye Vicky Makeup, Vicky Makeup ki akonpanye nou pou fè figi ti mesye yo clean. Nou sonje oparavan se te madan Colby Chirac epi granma ki te konn ap jere sa, men Vicky Makeup twouve ke li enpòtan pou yo akonpanye nou, pou yo fè figi nou pi clean toujou. Donk. Donk, Vicky Makeup akonpaye nou. Kite n salye madam Marie Vikensa Joseph, makiyèz, epi mesye Steve Jerry François ki se kowòdonatè, epi Marius Yvenso ki se fotograf. Donk, Vicky Makeup ki fè swen de vizaj, ki bay makiyaj bote epi atistik. Donk, m salye mesye dam sa yo ankò yon fwa, nou menm ki ap bezwen makiye pou kèlkeswa okazyon, pa ezite fè apèl ak Vicky Makeup nan 38 29 19 89. 38 29 19 89. M salye tout ekip Rayogann nan, sitou ti mesye yo ki nan ekip lan ki sètènman genyen biznis y ap jere. Pa egzanp, Colby, le présentateur en chef de Rayogann, ki genyen Colby Chirac Bar Resto, nou salye Dervo, fotograf nou ki genyen Imagine Date, nou salye Granma Soup, Granma se Madan Le Riche ki sètènman ofri nou soup chak dimanch maten aprè une semaine de fatigue. Après une semaine de travail, sitou samdi swa, repetisyon yo, nou konnen li fatige moun. Lè rara deyò samdi swa, moun trè fatige. Lè nan dimanch maten, just pran direksyon kay Madan Le Riche nan do Pak Gérard Christophe, al bwè ti soup nou. E n ap salye Magic Mage ki se trouve sous la férule de notre collaborateur Stevie X, youn nan nouvo kolaboratè ke n genyen ki vrèman ap fè travay yo nan nivo Rara Yogann. Ankò yon fwa, n salye tout zanmi ki ap swiv nou live un peu partout à travers le monde. N ap raple pou zanmi ki apèn retwouve nou, ki apèn konekte, nou aktyèlman prezan kay Ti Malis kache de Casagne, youn nan tenò ki genyen nan zafè rara nan Leyogàn Colby Chirac. Trè byen, Sony, Ti Malis kache, youn nan tenò ki genyen nan zafè rara Leyogàn. Talè a, gon bagay enpòtan ou te di ki vrèman atire atansyon m, lòske w di menm si nous autres anndan Rara Yogann n ap sakrifye nou pou reyisit travay la sèt, men gon pakèt moun, gon pakèt patikilye, san yo menm travay sa pa t ap rive posib, sitou tout moun ki fè pati de dosye entèn Rara Yogann nan. Lè m di avèk zanmi k ap gade nou la, ou menm ki ta vle entegre dosye entèn Rara Yogann nan, ou kapab ale sou Facebook, tape Rose Iverline Soulouk, ok? Rose Iverline Soulouk sou Facebook, ekri l sou Messenger e di l ou ta vle fè pati de dosye entèn Rara Yogann nan, l ap ba w kritè yo pou kapab rejwenn ekip la san pwoblèm. Oubyen Colby, moun nan ka just ekri sou paj Rara Yogann nan tou. Wi, wi. Li ka ekri nou sou paj Rara Yogann nan pou l di ke li vle entegre dosye entèn nan e rapidman, donk n ap, Rose ap pale avèk li. Wi, wi. Paske yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm nou se Rara Yogann. Kite n bay love la avèk tout moun ki fè pati de dosye entèn sa. N ap remèsye e salye an menm tan Augustin Fritznel ki se Maestro Joe de Nouvelle des Jeunes, Apoutou Sainte Thérèse de Mathieu, Berman Mimi Lepè Resan an, Toto Koulè Blan Kresò La Fleur de Rose, Chenet Zamor Wa Chenet, Colby Chirac Rara Yogann, Dominique Plésumé Rara Yogann, Franciette Xavier aka Ti Lafrans moun Brillant Soleil de Signo, Evens Auguste Kolo Frèch Malis Kache, Evens Elie Brillant Signo, Harold Saint-Cloud Malis Kache, Aridor Chemichan de Maçon, Jackson Luno Chacha Rancune, Joanne Paraison Rara Yogann, John Marcin Casamajor Rara Yogann et Malis Kache, Le Riche Wesley aka Kalam Plam Rara Yogann, Love Stevie Mande Granmoun de Belle Fortune, Maestro Jean Elie Mande Granmoun, Direktè Oswald Pierre Louis La Fleur de Rose, Marie Magdala Modèl d'Haïti Premier, Mandy Pierre ki se manm Rara Yogann, Marc Domine Nouvelle des Jeunes, Montina Jackson Brillant Soleil de Signo, Mister T Ti Malis Kache, Marie Vanessa moun Modèl d'Haïti Premier, Peter Jean Louis Mande Granmoun, Sainte Thérèse et TMK, Sherley Décime, Décime Premier, nou gen tou Nadège, Madam Nadège Sanon ki se moun Ti Malis, Rosie Berline Soulouk ki se limena Rara Yogann nan, Rocheline Pierre Daël, Rocheline Pierre Daël, Brillant Soleil de Signo, Sony Louis Soniel Rara Yogann, Sylvie Hilaire Manman Lavi, Modèl d'Haïti Premier, gen Tatana Colin Brillant Soleil de Signo, Valentine Louis Rara Yogann, Volmar Schneider Sainte Thérèse, Yves Edouard Rara Yogann, epi Zedi Célus ki se moun Brillant Soleil de Longpré. Jan m te di nan intro a, Maestro Poison se youn nan moun ki toujou prezan avèk nou sou panèl yo nan emisyon Rara Yogann nan chak lendi swa 7è 10è sou antèn Radyo Yaguana. Li toujou nan tanbou ra m frape sou Ekselans chak samdi maten 10 è 1 è avèk Soniel bien sûr. Pwazon ki toujou fon veritab istorisite, fon seminè, gratis ti cheri pote anpil enfòmasyon vrèman ke moun pa t konnen nan rara a, bay nouvo konsomatè yo, bay lòt jèn k ap fè radyo yo, bay moun tou k ap envesti anndan rara. Pwazon, nou lakay Malis Kache an 2016 ki sot fete 100tyèm anivèsè de nesans li. Malis gon pakou, Malis gon istwa nan rara. Men mwen menm, etanke jèn animatè de radyo, jèn moun ki im nan rara, m ta renmen anrichi konesans pa m tou avèk istwa Ti Malis Kache. Talè a, ou te pale nan kad salitasyon yo, men aswè a la Pwazon, pou n demare panèl la, si n ta fè yon veritab istorisite de Malis, kisa l t ap ye? Bon, e Colby, e Malis se yon bann ki parèt Leyogàn apre okipasyon amerikèn. E apre okipasyon amerikèn, rara Leyogàn te kòmanse vin gen yon lòt fòm. Sa vle di, avan sa, sa vle di tout rara yo te prèske parèt nan ane 1800. Men arive 1900, rara yo vin kòmanse chanje fòm, kòmsi stil yo t ap jwe demanbre a kòmanse vin ogmante. Pa bliye, Malis Kache parèt an 1916. An 1923, Malis Kache kòmanse pral grandi. Apre okipasyon amerikèn, gon pakèt rara ki te sòti, ki pa t sòti, e menm jan tou, gen anpil tou ki te vini chanje non. Pa egzanp, lè w pran Sen Terèz, li te Etwal de Wozoli an 1800, men an 1920, li pral vini Sen Terèz. Sa vle di, pou w grandi. Malis Kache se yon, lè m pale w de 1923, ki te vin ap ogmante. Sa w rele, sa vle di se pa kòmsi kounye a, sa w rele ti jalouzi a genyen nan rara. Sa vle di depi rara menm kreye, te toujou gen ti jalouzi. E jalouzi sa yo te kòmanse pa rapò avèk de lakou. E lakou yo, yo te toujou dirije pa yon ougan. E chak ougan yo, nou te toujou konnen yo, chak jou yo fè yon non. Pa egzanp, gen de bann ki benefisye sa anpil, ki vin pèmèt ti jalouzi a li vin ogmante. Arive 1940, pral tonbe 1945, Malis vin kòmsi ap monte. Men Malis se te yon bann ki te vrèman toujou gen de aksyon li toujou ap poze. Malis te toujou ap envite yon bann l ap vin kale w. Sa vle di, kèlkeswa kote w ye, sa vle di Malis se yon bann ki te vini sible anpil Leyogàn. Sa vle di, li se yon bann, sa vle di ki te vrèman trèt, ou ka rete konsa la, ou tande yon samdi pandan rara pral soti, Malis envite w, l ap parèt lakay ou. E depi Malis di w l ap parèt lakay ou, ou mèt met gason sou ou, li ka fè nenpòt aksyon. Sa vin pèmèt tou, dram ki vin pase an 1954 la, li te gen plizyè lòt rara kòmsi ki te kòmsi kontan. Paske Malis te vin mete l nan yon sitiyasyon, se te li menm ki te yon towo gwonde, li ka rive nenpòt kote, li ka envite w vin fè nenpòt sa l vle. Se sa fè w wè, e anpil moun nan fanmi Malis pa janm bliye dram 1954 la ki te vrèman fè Malis mal. E lè w ap gade, lè Malis vin retounen, vin ap fonksyone, gen de chante mistik ki te vin kòmsi wè jounen jodi y ap pale, Malis se youn nan bann sa fè yo di nan tèm e rara, yo di w Malis gen yon achiv ki gran, paske tout chante Malis yo, alepòk yo te fè yit. Lè w pral rive apre 1957, lè Duvalier vin moute o pouvwa, Malis vin gen yon priyorite, paske sa vle di vin frekante menm vil la, Malis ki te ka sa, pa rapò ke avèk pase Malis te gen, li te gen anpil ènmi, Malis pa t kab menm rive nan vil Leyogàn. Apre eleksyon Divalye an 1957, Malis vin gen priyorite pou l fè le tour de Léogâne e menm frekante vil la. Lè sa a, li vin gen seri de gwo chèf, de gwo otorite anndan Malis ki vin chèf anndan komin nan. Vin rive lè w pral pran ane 1980, Malis pral chanje de fòm. Tout mizik Malis vin gen yo, yo fè yit. Pa egzanp, lè w pran 1981, Malis te gen yon mizik Asowosi. Asowosi a kole nan do m, li te vini pran ane 83, li vin gen dyab la rele Ti Pilon. De la etan, Malis se kòmsi se moute l t ap moute. Fòk mwen di w tou, Malis se yon bann ki benefisye de tout gran mizisyen, ò ki soti menm o nivo de ekòl Frè Adriyen, se youn nan ekòl ki te konn bay anpil gran mizisyen, Idèm tou, Malice se yon bann ki benefisye de yon bann gran mizisyen ki te pase nan Palè Nasyonal, ki se youn nan gwo òkès ki te gen nan peyi a. Sa vle di, Malice, lè de pa Jean-Claude Duvalier, Malice te toujou kenbe sa yo rele. Wi, apre le départ de Duvalier, sa vle di lè n ap pale départ Duvalier, Duvalier fils, n ap pale de Jean-Claude Duvalier, Malice te toujou vin kenbe tout valè ke l te genyen kòm rara. Sa vle di, vin rive tout ane sa yo, vin gen de lòt bann vrèman ki kòmanse ap moute pa rapò avèk sa yo rele mizik ki ap fè hit yo. Malice pa rapò avèk ke tout mizisyen ke l te vin pase, de mizisyen de gran kalib ki te nan peyi a, Malice te toujou kenbe l. Men pa bliye, istwa 1954 la, li potko janm fini pa rapò ke Malice, lè w vin ap moute yo, gen moun ki te toujou gen ti pwoblèm. Pa bliye m di nou, jalouzi a, li egziste menm depi menm an 1900. Sa vle di, jalouzi a vin ogmante plis anndan rara, paske Malice, pa rapò avèk pase l, pa rapò avèk ènmi l te genyen, pa rapò avèk gwo bagay li te vin sibi an 1954 la, e Malice ap moute, li vin gen yon polemik dirèk avèk La Fleur de Rose ki te vrèman enòm. Men Malice pa t janm bese lèbwa. Sa vle di gen de mizik ki te menm antre nan sa yo rele fanmi Malice, gen de mizik ki te antre nan sa yo rele fanmi Lafleur. Men Malice te toujou bat pou l kenbe. E answit tou, Malice se youn nan bann ki te vin benefisye de kolonèl ki te vrèman gen anpil aksyon. Pa bliye rara yo, lè yo te nan moman sa a, lè te konn gen aksyon, e kolonèl yo te gen pou anpil, anpil gwo chaj sou do yo. Malice se youn nan bann ki te benefisye de kolonèl ki te vrèman gen aksyon. E Malice vin kontinye ale nèt, nou vin wè, Malice vin rive jiska lane 2000, li kòmanse kontinye kenbe rit li. Lè w rive, Malice se youn nan bann ki vin fè, ki vin benefisye youn apre tout gwo konkou ki te fèt nan rara, kote ke se envite yo te konn envite bann yo vin chante lameri, men Malice menm jan vin double de miz, menm jan yo te envite Sent Terèz apre vin gen yon konkou an 1991, se jiska apre 1991, an 2007, Malice vin fè youn nan bagay kote rara kite tout touni. Sa nou te rele bagay sal yo, sa nou te rele rara piti yo, Malice te vin kite tout sa yo. An 2007, Malice vin kreye la sansasyon nan rara, kote ke jounalis e medya vin fè kankou Malice e ranpòte l, e meri, sa yo rele an 2004, nou konnen URAL ki òganize l ansanm avèk lameri, vin fè yon konkou ki kote tout rara te defile, men e Malice ki arive vin chanpyon. Malice se youn nan bann ki gen yon pase ki vrèman enòm nan zafè rara Leyogàn. Ok. Malice se youn nan bann ki gen yon pase ki vrèman enòm nan zafè rara Leyogàn, au dire de Maestro Poison. Poison, talè a ou sot relate ke an 1954, Lafleur, pa Lafleur, Malice te sibi yon move moman, ok, vu avèk polemik ke l te genyen avèk La Fleur de Rose. Men si l te an polemik, sètadi fò l te gen des alliés tou. Poukisa de nos jours, la Fleur, pa La Fleur, Ti Malice, lòske li prale kay mande granmoun, gon chante l toujou ap voye? Si se mande granmoun ka Wosinyòl, si se mande granmoun se trè byen, si se Wosinyòl se trè byen. Sètadi eksplike moun yo anbyans sa, ok, maryaj sa, ant mande granmoun e Ti Malice kote l sòti. Bon, fòk mwen di w, Malice, e nan bann Malice te konn pèsiste, se yon sèl fwa li te arive, ta pral pran chans pèsiste mande granmoun. Lè sa a se tou, e te, alepòk se te Firamon Joseph ki te mèt mande granmoun. E se te yon samdi dlo benit, li te envite, li di Firamon l ap vin vizite l. Pa rapò a ke avèk pwisans mistik Firamon te genyen, sa vle di Malice rive nan wout, sa vle di se te yon wout Malice te konn fè anpil, e lè w pase Kasimilyen pou l al tonbe nan sab. E de la etan, yo annik di Firamon, Malice di l ap vin vizite l, pa fòs mistik li, lè mande granmoun ap fè wout pou l tounen, Malice li menm gentan kase tèt retounen, li pa atake mande granmoun. Wosinyòl, se youn nan bann kòmsi, li te kòmsi toujou ap pwoteje pa Malice nan tout moun ki te toujou kòmsi gen yon ti, sa yo rele yon ti pwoblèm avèk Malice, Wosinyòl pa t toujou patisipe ladan l. Sa vle di, Wosinyòl te toujou mete Malice devan nan tout sa l ap fè. Sa vle di se sa fè w wè, ou wè, mwen e Malis kache di w nan de bann li genyen kòm zanmi, ni Wosinyòl, ni Mande Granmoun, se de bann ki vrèman se zanmi n, paske bann sa yo pa t janm patisipe menm nan jalouzi. Fòk mwen di w, tout bann ki te gen jalouzi avèk Malis, e dram 1954 la ke Malis te sibi, bann sa yo pa t patisipe ladan yo. De la etan, istwa a tou kenbe, bann sa yo rete de bann ki vrèman chè pou Malis Kache. Vwala, ti mesye, chache kaye a plim nou, piske anpil bèt ap tonbe la pa Maestro Pwazon. Soniel, ou menm, ou se youn nan moun vrèman ki gon pakou toutafè akseptab nan Rara Leyogàn, gon travay ke w ap fè ki se yon travay de titan depi nan radyo Anakawona, pase nan Koul FM, ki kote ke ou te kite tras ou jiskaprezan. Rive jodi a, ou vin mete sou pye Rara Yogann, ki se meyè platfòm pwomosyon rara nan peyi a an jeneral, avèk show ke gen chak samdi maten sou Excellence. Vrèman, ou enplike w afon nan Rara Leyogàn. Ti Malis Kache se youn nan bann ki klase pami lè tenò ki sot fete an 2016 santyèm anivèsè li. Off mic, gon ekip analiz ke mwen avè w toujou ap fè avèk lòt kolaboratè ki anndan Rara Yogann. Ou konn wè nan kad pre-sezon anpil bann toujou ap fè kas tèt, ok, pou yo kouri al nan studio de trè to pou yo mete mizik yo deyò, pou yo kapab gentan gon tan de difizyon atravè lè medya ki pou ogmante popilarite mizik la. Men Malis li menm, on semèn, 2 semèn sifi pou li, ok, avan ke menm sezon rara demare. Dèfwa sezon an konn sou 3, 4 wikenn, Malis poko mete mizik li deyò. Men pa enkyete w, se on mizik ki pral fè buzz, ki pral fè la une, ki pral sou lèv tout timoun piti. Selon ou menm Sony, èske kòmsi se on estrateji ou dimwens se travay ke Malis fè deja k ap pale pou li nan sans sa? Yon gran jwè pratikman ki sou yon tèren, li toujou fè moun remake li. E m renmen di sa, menm kan lwazo mach, il montre qu'il a toujours des ailes. E nan Rara Leyogàn, tout moun konnen gen 3 tenò, e swivan e fason mesye yo konprann li an, san ke n pa ale nan definisyon akademik lan, Malis Kache se youn nan bann ki figire pami 3 tenò sa yo, e sa ka rive on moman Malis an bès. Men an bès pa vle di ke l pa tenò, pa vle di ke l pa gwo bann. E menm jan yon gran jwè, yon gran ekip, yon jwè kapab an mefòm, yon gran ekip ka rive yon lè ou wè ekip la li bese, men sa pa vle di pou otan ke ekip sa a, li pa toujou kenbe nivo, ke li pa toujou kenbe plas li. Menm jan yon lè le Brezil te pran 7 a 1 nan men Lalmay, men sa pa t vle, sa pa t fè e ke Brezil pa rele le Brezil, pa toujou 5 fwa chanpyon du monde. Palmarès li pale pou li. Yep. Donk, Malis, mwen menm m ap di èske se veritab kwayans ke mesye yo gen nan bann nan ki fè yo toujou ap aji konsa. E Malis se youn nan bann jiskaprezan ou wè sur le plan rythmique ki toujou kenbe orijinalite l. Pa konn si w ap dakò avè m Pwazon. E w ap wè depi Malis frape bim, ou santi gon sansasyon kèlke pa, sansasyon Malis lan ki vrèman diferant pa des autres. E gon bagay pou konprann ankò, moun toujou ap ret tann on bagay kay Malis paske la curiosité li pou bokou tou avèk le gran sanba ke Malis genyen ki toujou sètènman ap pote on bagay pou Malis, m vle pale de Racine Fekyè. Donk ou pa kab fè on lis gwo sanba, meyè sanba, nèg ki pi fò, de twa pou, Meyè plim yo. Vwala, pou Racine Fekyè pa ladann, ou dakò avè m Pwazon? Donk se on verite absoli, absolue, une vérité de la Palisse. Donk, w ap dakò avèk mwen, lè gen tout bagay sa yo ki rantre an liy de kont, Malis li menm ka rive yon kote l kwaze pye l, l ap fè chèlè. Donk, piske l konn kisa l ka bay, kisa l vo, kisa l peze nan balans lan, donk, e l kwè nan tèt li, donk li toujou rete kwè ke se pa soti bonè a ki pwal fè moun wè li. E l konnen kanmenm l ap fè gòl la. E nou, ou konn tande l, pwovèb kreyòl la di manchèt timoun se lematen l file. W ap wè gen yon seri de bann ki sètènman toujou pran bonè pou yo kòmanse seyans repetisyon yo, e w ap wè gen yon seri de bann ki toujou pran bonè pou yo fè rekritman mizisyen, men w ap wè gen yon seri de bann ki pa toujou, ki pa fasil rantre nan lojik sa a, paske yo menm konnen gen yon seri de mizisyen ki toujou bezwen jwe ladan yo. E gen yon seri de mizisyen, si w ta fè apèl avèk li, se t ap tout yon onè pou li, pou l vin jwe nan tèl bann. Donk, e sa ap konte nan palmarès li, nan pakou ke l fè tou. Donk, m panse ke tout bagay sa yo se yon seri de choz ki petèt kapab rantre an liy de kont, ki kapab fè Malice toujou pa twò prese, paske l konnen kanmenm l ap fè gòl la kèlkeswa fason sa ye. Trè byen, Soniel, Garenji, nou an 2019, ou wè Ti Malice anpil, ou tande Ti Malice anpil tou. Jiska prezan, ki konsta ke w fè de Malice sou mache a? E jis avan Tiga reponn, m pa vle deranje l twòp, m ap mande pou enjenyè de son an e pale avèk mesye lojistik yo, e dans un premier temps pou voye Willy pou nou la. Willy Laurent, mete misye sou zye nou la. Enjenyè de son an, Gamix, e mande pou Willy Laurent sou zye nou la. Garenji. Wi, Colby, e ankò yon fwa, n ap salye tout moun k ap gade nou live la un peu partout à travers le monde. E li pa yon sekrè pou pèsòn, nan rara, e lè ke w pale de Malice Caché, e ou di yon gwo tonton e bagay nan rara. Menm jan ke nou tout konnen l, Malice se yon tenò nan rara. Donk, se yon bann ki toujou gen anpil atant, jan ke ou te poze Sony kesyon an, e sa k fè ke Malice toujou e pran tan pou ke l lage. Non, non sèlman sa, yo gen yon bagay, yon estrateji lakay yo, paske yo konnen mizik yo, ann di, pami tout bann nan rara, mizik Malice se mizik ki plis rive sou moun. E nou ka konstate l menm nan lari, depi Malice lage, tout taksi moto an jeneral toujou ap pase mizik Malice. E mizik yo tèlman byen mikse, sa vin fè ke tout moun ta renmen gen mizik Malice sou telefòn yo. L ap difisil pou yon moun k ap konsome rara pou l pa gen mizik Malice kache sou telefòn li. Soti nan albòm 2007 la, e avèk yon ansanm bèl mizik, bèl tèks ke Malice genyen, vin fè ke anpil moun, anpil konsomatè nan rara toujou anvi tande Malice, toujou ap konsome mizik Malice, e m ka di se yon veritab gwo koze ki genyen lakay Malice. Se l'une des raisons ki vin fè fòs Malice, menm ke ou ta wè Malice, e li pa, eta sante bann nan pa fin oke, e menm ke eta sante pa fin oke, men w ap wè ke Malice, au point de vue studio, li toujou remèt yon travay ki hors pair. Nan sans sa, m ka di Malice se youn nan bann e ke mwen menm, pèsonèlman, ke m renmen e m renmen tande tou. Menm lè m nan machin mwen, fò m tande yon ti mizik Malice. Voilà, merci Garenji, Tiga pour ses amis. Se kolaboratè nou nan Rara Yogann, se on zanmi, se on frè ki sot bay enpresyon l la sou dosye Malice la. Soniel, yon kesyon ki purement teknik, ok. Malice Caché te gen pwoblèm nan ane ki pase yo, e an se ki a trè avèk moun k ap fè lead pou li. Dans un premier temps, Edison te bay vag, e gen tou pwofesè Oluchi Choran te bay vag tou, a tèl pwen yo te menm fè apèl avèk. Oluchi te sanse gen pwoblèm sa avan Edison menm. Wi, wi. Yo te menm fè apèl avèk Pivitèk pou entegre ekip Malice Caché a. So, de Edison, Pivitèk plis Oluch Laurent Sony, selon ou menm, kiyès nan 3 mesye sa ou panse ki matche avèk liy Malice la? Bon, e m swete moun ki ap swiv nou la e konprann filozofi ke m pral itilize a la. Youn nan mesye yo se konpleman lòt. Ok. Olrich Laurent se youn nan chantè ke rara a poko janm konnen. Yon nèg ki te gen chans evolye avèk Almando Kesselin. Omniben. Omniben, le regretté de mémoire. Almando Kesselin, kite m di w, se nèg ki te nan DP Express, ki te pran l'excellent Ti Manno ki te mete l nan DP Express. Si n rive la a, pou di w yon moun ki pran Ti Manno mete l nan DP Express, epi pou eksplwa Ti Manno te vin fè avèk DP Express, e dans un premier temps, kite n di te gen Hervé Bléus ki te nan DP Express, e nan moman kote ke Ti Manno te vin entegre DP Express, men fanatik pa t vle aksepte misye. Nan pa t vle aksepte misye yo, kounye a, Almando Kesselin, misye di misye, se chante mizik pa w. Si se menm mizik Hervé Bléus yo w al entèprete, donk w ap toujou sòti deyò. E c'est ainsi que avec la sortie de l'album David, youn nan albòm ki te mache anpil, ki te vann anpil. Lane 1980. Vwala, kounye a la, Ti Manno li menm te vin kòmanse genyen konfyans fanatik DP Express yo. Se Almando Kesselin sa m te vle fè yon ti pale sou li tou piti la ke m p ap rete twòp, ki te vin fè wout la ansanm avèk yon nèg kankou Olrich Laurent. Si yon nèg konsa pran Olrich Laurent mete kote l pou ap evolye avèk li, cela veut dire que Olrich la se yon gwo koze. E pa bliye Olrich Laurent se nèg ki al patisipe nan konkou kote ke moun ap entèprete mizik Ti Manno, misye ap chanpyon. Donk la m vle di yon pakèt bagay la pou omwen moun k ap pale yo la konprann mwen. Men, pour la vérité et pour l'histoire, sa se Soniel k ap pale petèt, yon moun gen dwa wè l yon lòt jan, Edison Amoune Blavy se li menm ki gen fòmil lari Ti Malis la. Olrich Laurent gen dwa fè gòl studio a. Vwala. Olrich Laurent ka toujou fè gòl studio a. Se pa ke Edison pa ka fè l tou, men fòmil lari a, e kouvèti kav yo, Olrich Laurent pa ka fè l mye ke Edison. Avèk tandans fawouch ke l genyen ki lakay li a, e flè jenès ke l genyen ki lakay li a. Donk, n ap dakò avè m tou kareman ke e fòmil ke misye devlope anndan Malis lan, Olrich pa devlope fòmil sa a. Donk, w ap wè misye au four et au moulin, men si m gen 2 nèg yo devan m, m ap fè yon nèg ki pou fè studio pou Malis, m ap chwazi Olrich Laurent, byen ke dèfwa m yon ti jan repwoche l tou paske se yon nèg ki tèlman renmen pale tou, men ki pa twò deranje paske l konn sa l ap fè a. Men brother, pou fè kouvèti kav, m p ap chwazi Olrich, m ap chwazi M ap chwazi Edison. Men, Edison pa la pou le moman nan Malis. Bon, sa pa, poko janm gen anyen tou ki di ke li p ap a Malis la tou. Bon, se mwen k ap pale. Piske gen yon pakèt ka konsa ki repete deja. Lè n konnen tèl bagay p ap fèt, nou gade nou fè l. Donk, li t ap bon pou bonè Malis. E Olrich Laurent tou ki pa dispoze ase de tan pou la couverture des caves, m panse ke Edison li menm ki toujou prezan, t ap toujou pi bon pou Malis. Men Sony, jan ke w ap voye flè pou jwè a la, ou panse ke si Edison pa la nan kav yo Malis, Malis ap pase akote? M pa di Malis pral pase akote, men w ap jwenn yon feblès kay Malis kanmenm. Sa ka rive, bon, le petit Albertini, très jeune, men gen yon salon misye poko kapab chita la. Gen lòt zanmi an ki sètènman ekri yon mizik pou Malis, m pa sonje kòman misye rele ankò. Oriali. Oriali, bon, se yon jèn ki fèk ap vini, ki gen espwa. Donk se yon seri de nèg ke m swete ke Malis mete anprent yo sou li paske avni mesye sa yo sèten, men pou le moman nou pa ka bay twòp garanti de yo menm. Paske lè w vini la pou ranplase Edison ki fè sa l fè deja ak Malis lan. E ki gon non. Se pa yon jwèt li ye, brother. M pa vle di sa tou dèfwa pou rann ti mesye yo pè, ou konprann sa m di w lan. Pou mwen menm, toutan Malis ta jwenn yon fòmil pou l ta antann li avèk Edison, li t ap pi bon pou Malis e l t ap pi bon pou Edison. Paske kote n konnen Edison ye la a, m pa vle yon moun konprann ke m ap mezestime kot Edison ye a, men yo p ap wè Edison pi byen ke nan Malis. Gen de kote w ye, kankou jan m te gen slogan, m prefere pran ban nan Barcelone tan m titilè nan Kiba. Gen de kote w ye brother, kote w ye a sèlman gentan fè yon pwomosyon pou ou. Brother, ou konnen sa w ap di la aprann anpil moun fiste? Non, non brother. Sitou moun kote piti a ye anba. Non, moun yo se zanmi mwen, m oblije di bagay la jan l ye. Pa bliye nou gen moun ki fòme. Mwen menm m p ap pale pou m fè moun plezi. M ap pale dan la reyalite, dan la reyalite pou m fòme moun omwen. Donk, gen de bagay Pwazon ap di la, m pa konnen li. Menm moun jenerasyon Pwazon yo tou, yo aprann de Pwazon. Ou konprann sa m di w lan? Men Pwazon tou gen bagay m ap di Pwazon aprann de mwen. Youn, nou youn se konpleman lòt. Donk, si moun yo pa vle aksepte l, se moun rara yon ti jan manke tolerans. Donk, fòk yo gen tolerans lan. An kounye a ou pral di m, Kafou Mèdsiyen pral konpare l kounye a la avèk Ti Malis Kache la? Kounye a si m di sa la, m gentan blaze Kafou Mèdsiyen? Men non! Fòk Kafou Mèdsiyen konnen gen yon kafou l poko janbe. Gen nan yon salon Kafou Mèdsiyen poko kapab chita. Mwen renmen sa, e Kafou Mèdsiyen gon kafou l poko janbe. Donk, Edison pa ka pral konprann pou l nan Kafou Mèdsiyen pou yo pral wè l pi bèl nan Malis. Donk, nan tout sans. Sa vle di selon ou menm piti a fè yon move chwa. M pa di, bon, se son chwa, se a respekte. Se son chwa, se a respekte. Men si w te nan plas li, ou pa t ap fè l. Si m te konseye l, m pa t ap ba l konsèy la. Ok, trè byen. Ok? Trè byen. Voilà, merci infiniment Soniel. Soniel ki toujou byen metrize sijè li. Mesye sa, se youn nan moun, se yon vizaj ke moun Leyogàn konnen. Pou m pa di tout moun Leyogàn. Dayè, se papa zanmi mwen, Garrincha Laurent, ke m tou pwofite salye la tou. Reynold Laurent pa sèlman yon fanatik malad foutbòl tou. Yon moun dans le temps ki te gen abitid ale nan match Cavalier avan menm 12 janvye, ou te kapab wè mesye sa vrèman ki toujou acharne, k ap sipòte Cavalier san pwoblèm, Reynold Laurent, yon vizaj ki sanse pase de prezantasyon ke anpil moun k ap gade nou la ki pa wè misye lontan pral kontan wè l. Reynold, zye lemond antye sou ou la, kijan w ye? Bon, m trè byen. E avan ke m reponn ou Colby, m salye tout staff Rara Yogann nan, k ap fè yon gwo travay anndan Rara, paske nou te bezwen sa anndan Rara, pou nou gen yon gwoup jèn ki mete yo a la dispozisyon Rara, k ap sakrifye yo san yon goud pou yo mete Rara nan nivo ke nou mete l la, monchè m di nou chapo mesye. Mèsi Reynold. Men lòske ou parèt la aswè a, ou se yon ansyen nan rara, ok? Ou milite anpil depi plizyè ane, w ap bay rara fòs ou, w ap bay rara kouraj ou, ou menm vyeyi nan rara menm. Donk ki premyè enpresyon w lè w rantre la, pou wè kòmsi tout kamera sa yo sou ou, pil pwojektè, lemonn ap gade w? Sa sa vle di pou ou? Bon, sa fè nou anpil plezi e sa di anpil bagay pou nou. Paske nou pa t atann nou ak sa. Se sa k fè m di nou mesye, kouraj, kenbe fèm, nou konnen kèlkeswa sa ke n ap fè, jan n ap travay la, gen moun ki pa renmen nou. Ou konprann? Bon, sa fè m anpil plezi dèske aswè la aprè long ane anndan komite egzekitif Malis Kache, ke sa fè m anpil plezi. Se pou la premyè fwa, bon, m reviv, kwak mwen poko janm vle tounen anndan komite egzekitif Ti Malis la, paske m te nan rara depi an 87. Depi nan ki ane? Depi an 1987, mwen nan komite egzekitif rara a, Ti Malis. M pase tout vi m anndan rara. Anfen, bon, mwen gen 3 zan la depi ke m te fè yon retrè pa rapò avèk nou te bay yon seri de jèn posiblite pou yo te kapab kenbe rara, men nou wè ke yo gen twòp lejète. Manke respè ke. Manke matirite tou. Yo pa gen matirite, yo pa pran konsèy, laplipa ladan yo, bon. Mesye prezidan Brunel Dorismond Harold, mesye yo di m ke fòk mwen vin tounen vin ede mesye yo. Kote m ap pale avèk ou la, depi vè 7 è di maten m la. M poko janm al lakay mwen. Sa vle di, e m pa t travay pou sa. Mwen te resevwa anndan yon seri de fanatik Ti Malis. Se sa k fè men Maestro Pwazon la, m tou pataje ide avè l. Nou tou ap pale, m toujou di mesye, se mank de respè ki fè mwen menm m fè yon retrè nan rara. E m pa dispoze tounen vre. Ou mèt kontinye. Bon, Reynold Laurent, yon pitit Kasany, yon pitit Ti Malis, de 1987 a 2019, prèske 31 an, l ap milite anndan Ti Malis. Sètadi se yon bann li konn byen. Mistikman palan, Reynold, chak bann gon espri ki mache avè yo. Dayè, Malis menm gon mizik demanbre ki di, Tonton Kasany, li lè pou n ale. Lejand rapòte ke Tonton Kasany lan se yon ti tonton. Anpil moun menm konn wè l menm vizib, konn wè l an pèsòn. Èske se vre istwa sa a? Bon, istwa Ti Malis long. Paske gen anpil rara. Ki di yo gen 200 zan se pa vre. Ki di yo gen 300 zan se pa vre. Ti Malis, sa k fè Ti Malis vin rele Ti Malis jounen jodi a? Se te yon mesye te rele Tirèn Prezime, granpapa Osval. Li te fè yon ti rara k rele Ti Malis. Gen Mirtil Kadè ki nan gran lakou a la, ki te fè yon rara ki te rele Mache Pran. Te gen youn ankò, bò kote w wè Jera Ladoucè fè garaj lan, ki te rele Ti Franswa Dezir, ki te fè yon lòt rara ki te rele Vin pou wè. Se Vin pou wè, Ti Malis, Mache Pran. Kounye a lè ke y ap fè ti rara lago kache, kounye a mesye Tirèn Prezime ki sòti anndan Fondebouden di mesye 3 ti rara kache sa yo n ap fè, y ap fè lago kache, ann fè yon rara. Kounye a yo tou fè yon tiraj osò, se Ti Malis kache a ki sòti. Sa vle di se Tirèn Prezime ki nan gran lakou anba la, bò pon Kasann nan, se mesye sa ki te fonde Ti Malis an 1916. Pase lè rara yo di yo fè, yo gen 200 zan, 300 zan, potko gen rara vre. Sa vle di, se te rara jwèt timoun ki te gen, men nesans Ti Malis se an 1916, rara batize Malis Kache. Ok, ann ret fokis sou Tonton Kasann nan. Èske se yon espri ke n achte oubyen li vin jwenn bann nan? Bon, se Tirèn Prezime ki te vin avèk espri sa, ki sòti nan Fondebouden. O, anwo a nan mòn nan, li desann nan espri a. Wi, Fondebouden, wi. Paske se moun Fondebouden yo ye. Ok. Men ki kote li jouke nan zòn nan, espri sa? Li jouke nan, sou pon an, bò pye, gwo pye sabiliyè ke ou wè a. Sou pon anba? Wi. Se la avèk, nan lakou, gon dezyèm jouk, Ti Malis ki nan lakou Katirèn Prezime a menm, anba pye mango a. Ok. Paske si ou ta wè Malis krache sòti la, Malis gen yon pakèt demanbre tou. Ok. Paske lè konseye Mitil vin prezidan tou, apre lanmò Tirèn Prezime, konseye Mitil vin pran rara, se pa t la li te konn sòti, li sòti nan lakou a la, kote ou wè pakèt tonm yo, simityè la. Bò kote dam ki konn vann lèt la, la Èmit. Ok. Apre sa, e Mitil vin pa la, se Ti Franswa Dezire ki te vin pran rara. Kounye a la, li sòti l nan lakou Bazilya, avan w pran garaj Jera Ladoucette a. Ok. Sa vle di chak moun sa yo ki te pran rara, ki te vin prezidan, yo te pran rara, yo te sòti l nan yon lakou. Ok. Apre sa, vini, vini, Jisten Lavache vin pran rara. Apre sa, Placide Lavache vin pran. Apre sa, genyen Hertelou ki te vin pran rara. Hertelou Amountanpis, papa Sonsonn. Ok. Misye te rele Octave Hertelou. Ok. Se apre tout moun sa yo ki pase, apre sa, Vérité Kwame vin pran rara. Apre sa, apre Vérité Kwame, Pyè Kwame vin pran. Apre sa, e. La, gen fanmi, mesye. Apre sa, Anthony Hilaire. Ok. Vin pran. Apre Anthony, se te Jacques Saint-Hilaire. Mesye ou wè ki te gen Le Créole ki Tòlann nan. Wi. Moun Saint-Hilaire nan Magre yo. Ok. Apre sa, Frantz, apre sa, gen Wilner Ramplin. Moun sa yo gen kay avan pran kay Jera Baptiste la. Ok. Tout moun sa yo pase kòm prezidan Ti Malis. Se apre Maurice, Mauricette vin pran rara. Apre sa, se Vitiello Jean Louis ki vin pran. Apre sa, se Wilson Pously e Tonton Edison ki vin pran la relèv. Apre sa, Ronald Lavache. Mwen menm, m te fè yon kout prezidan an 1993 tou. Ok. M pa t rete apre sa, se te Blandilis. Ok. Apre, se Maurice Théard fils. Apre sa, vin tonbe sou Mario Milor. Apre sa, ki vin tonbe nan, apre Mario Milor. Brunel Dorismond. Avè Brunel Dorismond. Ok, trè byen. Si w gen kesyon pou Renol? E mwen wè kòmsi Renol de ane an ane kòmsi bay moun ki pran kou. Èske siksesivman se konsa l te ye vrèman? Ou bay yo konsa oubyen se jan w bay la se konsa echèl la ye? Bon, mwen te gen chans pou te gen 2 gwo moun ki te nan zòn nan, regrete memwa toulède mouri, se Jòj Nèlson, granpapa Ketya, ou wè ki anndan rara la, granpapa li se yon ougan, avèk Sendòne Jozèf. Lè ke nan ti pale m toujou ap fè avè yo, paske m te respekte yo anpil, ke yo toujou di m, Renòl, m wè se ou ki pi aktif anndan rara, m ap ba w tout done yo pou lè nou pa la, lè gen kèk jèn ki pa konnen istwa Ti Malis, si w la toujou menm w a pataje l avè yo. Se sa k fè ke gen yon pakèt ti mesye ki te panse yo te ka fè rara, yo pa kapab. Paske kote m chita la, m kapab di w, lè Ti Malis sòti nan tout kote pou l li gen pou l ale, depi rara pa ale la gen pwoblèm. Pandan dèzane la, Ti Malis pa al Kada. Ti Malis gon jouk tou Kada. La se Moris Morisèt ki te jwenn gon pye gonmye ki Kada, fòk Ti Malis al la. Se sa k fè chak vandredi sen, Ti Malis toujou al fwote men nan Mapou Pakwa ki anba bò ka Majis anba a. Apre sa, pou beny nan vin sou Pon Kasen, apre sa pou l al nan Mapou Tanpis. Sa vle di istwa Ti Malis, e se yon istwa ki trè long, e nou, m byen kontan aswè a Bondye ban m lavi pou m te pataje tout enfòmasyon sa yo avèk Rara Yogann, paske sa ap rantre, ap genyen yo nan achiv Rara, e gen lemonn tou pa t konn istwa Rara, Ti Malis, ke pandan aswè la y ap tou konnen. Ebyen, Renold Laurent, ou sot di ke E te gen twa ti bann yo nan zòn nan ki te konn ap fè rara, rara jwèt timoun. Donk, nou te vin wè nesesite pou n pa kenbe twa, pou n te fè yon sèl bann. Se nan tiraj osò ke n te fè, kounye a la, non Ti Malis la vin kenbe. Men mentnan, èske aprè non Ti Malis la vin kenbe, èske tou twa bann sa yo, èske tout mizisyen ki te fè pati yo, tout te aksepte vin jwe nan Malis, oubyen èske pa t gen ti rankin, pa t gen pale anpil? Non, pa t gen rankin. Se sa k fè se te, si te jèn kounye a, bagay la t ap dejenere. Paske yon nèg tankou Tirèn Prezime, ki pase de prezantasyon, ki gen yon pakèt pitit. Tirèn Prezime se gran papa madan Abela, madan Abela, madan Schmid Abela, m kwè yon bagay konsa. Gabriel Présumé. Gabriel Présumé. E te gen Michel Présumé, regrete memwa, yon nèg ki te itil Ti Malis anpil, paske yo konnen Ti Malis se rara yo li ye. Présumé se fanmi rara tou, les Présumé. Wi, les Présumé se gran papa yo, wi. Se gran papa yo. E se sa k fè tou, ou wè Mannipo di si l ta gen yon pwoblèm avèk Sentwòz, Ti Malis se bann ke l ta sipoze nan Ti Malis paske se bann lakay li, Prezime. Misye di se bann fanmi l tou. Wi, se bann fanmi Mannipo, wi. Wè, se Prezime. Osval. Osval te fè de twa ane ap jwe nan Ti Malis. Men Osval tou di pa gen moun ki ka mete l deyò nan rara. Paske rara Ti Malis se rara granpè l. Ok, Renaud Laurent, avan ke menm nou resevwa Maestro Zao, ki deja la, yon kesyon an de volè pou n tèmine. Lòske w ap fè deba de Ti Malis kache nan lari Leyogàn, mwen m konn nan pak la le maten, nan antre de Cavali, m konn nou restoran ap manje tou, n ap pale rara. Gen de gwo non ki toujou ap site fò nan Ti Malis. Premyèman, yo toujou di w defen Sendòne avèk defen Anperè Bachout. Pale m de istwa mesye sa yo nan Ti Malis. Bon, Sendòne Joseph se te yon gwo òm, yon nèg saj ki te respekte moun e moun te respekte l tou kòm yon gran paran. Si pa egzanp. Men sa misye te ye nan rara? Bon, a sèt epòk Sendòne pa t janm fè pati komite egzekitif Ti Malis. Men se yon nèg ki toujou prè ak tout bagay Ti Malis. Sa vle di, misye, se pa t pou di w li te prezidan, li te sekretè, li te trezorye, misye pa t gon pòs nan bann nan. Misye pa t gon pòs. Sa vle di depi Sendòne Joseph la, Ti Malis nan lari, rara se sou kont Sendòne Joseph li ye. Se li k pou fè priyè rara, se li menm ki pou di mesye n ap fè tèl kote, n ap fè tèl kote. Bon, e wòl Sendòne t ap jwe, se yon sèl moun m wè ki jwe l, se yon nèg ki rele Fedner Alliance nan Sent Terèz. Se yon nèg m desann chapo m byen ba devan l e m salye l tou sou paj Rara Yogann aswè a. Se nèg ki te dezòd anpil. Pierre Kwame te mete l nan prizon yon epòk, paske depi l parèt nan Ti Malis, fòk li ouvè gagann, fòk li fè dezòd. Gon ane, Morisèt te fè arete misye, mete l nan prizon paske misye te konn fè twòp dezòd. Depi Bachout parèt nan rara, li vin, fò l fè dezòd. Men aprè, aprè lanmò Murat Baptiste, Gérard vin ap mennen rara. Gérard te vin nan travay, Gérard pa gen tan, Bachout di ke l ap pran rara, l ap mennen rara. Monchè, a rien à reprocher. Misye te mennen rara a trè byen. Misye te gen anpil disiplin. E s on nèg ki gen ekout tou, depi w wè l devan rara, depi l di moun pa travèse, moun pa travèse. Sa vle di, e gen anpil moun ki pase yon bon moman anndan Malis Kache. Bon, mèsi Reynold, m panse ke depa bèt Maestro Pwazon yo mete soup bèt po yo, moun yo manje a graten aswè a la. Moun k ap swiv nou la atravè le mond antye, fanatik Ti Malis, patizan avèk senpatizan bann nan. Bon, nou pral resevwa Maestro Zao, avan ke menm ou ale, Reynold, si w ta gen kòmsi yon mo de konklizyon a lega de moun k ap gade la, sa l t ap ye? Bon, tout fan Ti Malis Kache yo, jodi a la se yon gran jou pou yo, pou Rara Yogann deplase avèk tout la bèl ekip Rara Yogann ki fè deplasman vin la, yo trè kontan e gen anpil ki te patisipe maten an nan netwayaj, nan fè asenisman lakou a, yo kontan dèske se yon grann premyè pou yo, ke m ap mande yo pou yo solidè avèk Ti Malis Kache, pou yo reponn avèk revandikasyon rara a, ke pou yo mete plis disiplin paske se rara n ap fè. Leyogàn nou tout se yon fanmi. Rara n ap fè kounye a se rara moun eklere, moun debyen, paske rara gen tout kouch sosyal la ladan kounye a. Lontan gen yon seri de moun ki te konn di rara se bagay vakabon, men kounye a moun sa te konn di sa, yo pa bay moun debyen posibilite la pou yo danse rara non. Paske kounye a yo vin renmen rara pase nou, paske yo wè rara gon evolisyon k pase nan rara, se rara moun serye k ap fèt. Renòl, m ap ba w manti semèn sa a, ou pral resevwa anpil apèl de moun ki pa wè w lontan, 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 lontan. Paske yo pral gade w la. Se yon plezi. Se yon plezi. Se mwen ki pou remèsye nou, mesye. Mèsi. PDG, aswè a, prezantatè an chèf la ba w privilèj sa pou resevwa Maestro Zao. Voilà, pour les amis qui viennent de nous rejoindre à peine, n ap raple n ankò yon fwa ke nou kay Ti Malis Kache de Cassagne nan kad grande première ke n ap reyalize la. Kite nou salye dosye entèn Rayogann nan, nou salye Limena Rayogann nan ki sètènman ap jere dosye entèn nan, nou salye depite Jean Wilson Hyppolite, Radyo Excellence FM, Kaptenn Bill, Radyo Tele Yaguana, Abdecor, Vicky Makeup, nou salye Colby Chirac, Bar Resto, Imagine That, nou salye Granma Soup, Magic Mage, nou salye tout zanmi sa yo vrèman ki akonpanye Rara Yogann pou reyalizasyon tout sa ke n ap fè nan Rara. Bon, nou avèk yon lejand nan zafè rara, m renmen di l konsa, yon gran maestro, yon gran mizisyen. Ou ka toujou maestro, ou pa yon gran maestro, e ou ka mizisyen, ou pa yon gran mizisyen. Men nou gen avèk nou la yon gran maestro, yon gran mizisyen, Maestro Zao, Colby toujou renmen di lè l ap prezante yon moun, yon moun ki pase de prezantasyon. E mwen menm m p ap menm ale nan lojik sa, m pral di yon lòt bagay pou m di Zao se yon moun ki fè non l nan rara e ki kite tras li de jenerasyon an jenerasyon, kèlkeswa moun ki vin ap tande rara oubyen vin nan rara, fò w tande Zao k ap jwe, ke l ta mouri, èv li ap rete la. Maestro Zao, kite m di w ke se yon onè pou Rara Yogann resevwa w aswè a la kay Ti Malis Kache de Cassagne antan ke maestro bann nan. Bon, se yon glwa, yon onè tou pou m avèk Rara Yogann ki se, mèt di se nwayo Rara Leyogàn, ki se fòs Rara Leyogàn, ki se vizibilite Rara Leyogàn, ke mwen salye tout nou tout e m felisite nou tout pou travay nou, paske jounen jodi a la si lemond antye ka wè m, m ap fè entèvyou avèk Rara Yogann, ap fè n ap pale de rara, se koz Rara Yogann, paske li ba nou vizibilite, li pèmèt rara jwenn yon pakèt vizibilite, ke mwen salye nou mesye pou travay sa ke n ap fè a la. Monchè, se pa ti kontan m kontan, ke nou te sipoze fè l deja, nou anreta pou mwen. Bon, ou konnen se pa t nou, nou te just ap ret tann modòd la pou n te vini, nou pa t ka rete yon bon maten nou leve nou vini. Nou t ap tann modòd la. E nou menm tou nou te soufri pou sa. Bon, vi a e konsa l ye, bon, kanmenm se Bondye ki k ap aji, bon, se nan moman sa Bondye te vle pou nou te vini, oke, pa gen pwoblèm. Bondye tèlman kontan wè lapli ap tonbe. Bon, e d'une pierre n ap fè deux coups, nou gen Maestro Zao avèk nou, epi nou genyen Willy Laurent avèk nou. Avan nou salye Willy Laurent, Maestro Zao, ban m poze w kesyon sa a. Nou te gen chans fè eksperyans an 2017 nan Towo Bèlval, pandan ke mwen menm m te nan staff dirijan an, ou menm ou te la kòm maestro bann nan. Donk, depi lane dènyè, bon, avan sa, ou te nan Malis, men ou pa t nan Malis, lane dènyè ou nan Malis, ane sa w nan Malis ankò. Etanke maestro, lè ke yon bann kankou Malis, Tenò, fè apèl avè w kòm dirijan bann nan, sa vle di kisa pou ou? Bon, yon bann tankou Malis fè apèl avè m, se parapò li vin jije kapasite a ke mwen nesesè pou li. E mwen menm, m vin jwenn li, se paske antre staff dirijan e pwouve ke y ap fè yon bagay serye, e se youn nan rezon ki fè Ti Malis rete Ti Malis Kache, le grand ténor. Ok. Resaman, ou sot vwayaje avèk la fòmasyon mizikal Zikòs, an direksyon de la Martinique. E Kòm on mizisyen k ap jwe rara, men se pa rara sèlman ou jwe, e te vwayaje ak djaz la kòm mizisyen, te vle di kisa pou ou ankò yon fwa? Bon, m ka di se yon eksperyans ki ekstraòdinè pou mwen, e se yon bèl eksperyans. Ki rezon mwen vin wè ke se kounye a m ap jwe mizik. M aprann mizik byen, e blan, Bondye te ban m opòtinite pou m jwenn blan fè kou pou mwen, e gon pakèt gwo moun, jiskaske mwen ka gen diplòm mwen nan domèn nan, ke Bondye toujou fè m gras, gras chak kote mwen parèt, mwen toujou pwouve ki moun mwen ye. Ebyen mwen vin nan Zikòs, tout moun se akolad ke nou vin fòme yon fanmi. Bon, pandan ke m fè eksperyans la Matinik, ke pandan m rive Matinik, mwen jwenn yon pakèt gwoup ki vle fè eksperyans avè m tou. Bon, e m respekte kondisyon m ak Zikòs, se ke Zikòs ki mennen m, m pa t gen dwa pou m te rete, men m te gen kondisyon pou m te retounen e al fè djòb avè yo. Bon, Zikòs pa t ban m opòtinite a pou m te ale. E se youn nan rezon ke mwen gen respè anpil pou Zikòs, e nou fèk kare ap fè eksperyans, nou fèk kare ap vwayaje. E nou sot yon kanaval la, e Zagalo, Rodney Noël, monchè, tann dòt, e gwo moun yo ki nan biznis la ka wè. Bon, nou te nan Infraza, non, nou te nan Infraza, wi, men kanaval 2019 lan. Ah, ok, ok, dakò, dakò. Ok, e ou te kòmanse jwe mizik depi nan ki ane? Bon, mwen te legliz depi 93, te timoun, n ap jwe bagay. Apre sa, 98, m vin nan afè, fin fè eksperyans la, rara tou, lakou, chenn tamaren, bagay. E vrèman level mwen pran, depi kòmansman, m kòmanse ap fè ti buzz, men ki potko, m potko janm antre nan rara vre. Men nan rara, lè m rive nan Etwal Sen Andre, m di men sa k zaw la. Ok. Nou raple nou te fè yon gwo siksè avèk Towo Lakou, Mòlkò. Lè sa ou te bay, se ou ki te bay so bann nan? Wi, non, sa vle di ale retounen, 2013, e mwen retounen nan Towo Lakou ankò, epi m vin fè yon buzz avè l Mòlkò. Men ki pi gwo eksplwa ou fè nan rara? Bon, sa se youn nan bagay, rara se yon bèl inisyativ, yon bèl anbyans. E anpil mizisyen ap bat pou fè efò pou ta fè, pou ta benefisye yon bagay, reyalize yon bagay nan rara, men li yon bagay ki difisil. Men kanmenm, Bondye fè m fè yon efò kanmenm, e m ka plante yon de pye bannann yon kote, sa vle di menm lè m poko fè kay, kanmenm Bondye fè m fè sa. Ok, èske n ka pale de defèt nan pasaj ou nan rara? Èske n ka pale de defèt? Bon, de defèt, pran responsablite antanke maestro nan Etwal Sen Andre, premye eksperyans mwen. E m pran Etwal Sen Andre, m mèt di se kòmsi yon timoun mwen te pran, m t ap fè l mache. E nan fawouche modèl, modèl reponn mwen, epi m tou, lè sa mwen k t ap ekri mizik, fè yon ta de bagay, epi Etwal Sen Andre ale. Depi nan Etwal Sen Andre, epi m ap travay a Malis, m antre nan estidyo avè l, travay a Ti Gangan, epi se youn nan rezon w ap tande pifò mizik Malis, w ap tande non m site ladan l. Lè sa, m te tout tan m nan Etwal Sen Andre. Apre m kite Etwal Sen Andre 2009, m vin nan Ti Malis, m ap jwe. Konprann nou? Bon, Ti Malis se kòmsi te ban mwen depi nan Etwal. Trè byen. Rara Yogann, Fòs Rara, Matris Rara, prezan kay Ti Malis Kache aswè a nan kad grand premyè ke n ap reyalize la. E se avèk les efforts mastodontes de dosye entèn Rara Yogann nan, se avèk sipò Depite Jean Wilson Hyppolite, Radyo Excellence FM, Captain Bill, Radyo Télé Yaguana ap décor, la plus grande compagnie de décoration qui se trouve dans le pays ki baze l nan ri Lavandyè. Se yon sipò Vicky Makeup, Colby Chirac Bar Resto, Imagine Date de Devo, yon sipò de Granma Soup e yon sipò de Magic Mage. Nou salye le monde ki ap swiv nou la un peu partout, dosye entèn nan ki se pratikman epin dòsal Rara Yogann. Mèsi, mèsi pou sipò ke nou chwazi bay Rara Yogann nan. Willy Laurent, un ancien, ase de prezantasyon pou reprendre Colby Chirac, yon moun ki ap milite ak Ti Malice Caché depi yon sakre bout de tan, yon moun tou ki fè yon bon pasaj nan URAL, ki se Union des Rara de Léogâne, ki avèk nou la, yon nèg ki te kandida tou, si memwa m pa fè m defo. Willy Laurent, se yon plezi pou ke Rara Yogann la kay Ti Malis Kache aswè a, e se yon plezi pou nou resevwa w aswè a la. Bon, e pou mwen tou, se yon plezi pou nou akeyi aswè a staff Rara Yogann, e m salye nou. M salye tout ekip la, e m salye Soniel, e m salye Colby Chirac, Maestro Zao. Mwen salye tou tout teknisyen yo k ap fè lemond antye wè nou. E m salye tout dyaspora Ti Malis yo la tou, m panse la k ap gade nou e k ap tande nou la nan minit sa a. E ankò, se yon plezi, sa fè nou anpil plezi, yon gran plezi, yon gran plezi la pou n gen avèk nou la, se yon gran panèl Rara Yogann la, nan lakou kay Ti Malis Kache. Nou pwofite ankò yon fwa pou nou salye Harold Saint-Cloud ki p ap viv nan peyi an, ki nan bòd Ti Malis Kache, ki fè pati de dosye entèn Rara Yogann nan. Nou salye Evens Auguste, Kolo Fresh, ki sètènman se Kolo nan ki nan dosye entèn nan, sanzoubliye Kasa Majò Marcelin ki nan bòd Ti Malis Kache, mesye sa se li menm ki responsab Team Haïti e Rara Yogann nan, e nou salye Mister T ki egalman pa nan peyi an, ki nan bòd Ti Malis Kache, ki egalman fè pati de dosye entèn nan. Kite n salye Evens Auguste, m sonje nan premyè grand premyè ke Rara Yogann te reyalize, se te du kote de Signo, kay Brillant. Evens just rive li wè efè a, li di, mwen menm, m se tenò, m p ap aksepte pou n vin ban m tab. Mwen menm lè n vin lakay mwen, se salon m ap bay. Efektivman, li kenbe yes li. Nou vin la jodi a, e Abde kwè w jwenn sofa pou l, bon, li tou pa rantre nan lojik tab avèk chèz la. Mwen di sa, se pou m di nou ke se Ti Malis Kache ki te lese sofa a la yo menm jodi an pou reyalizasyon panèl yo a. Willy Laurent, la menm kesyon ke Colby a poze Reynold Laurent, kòm yon ansyen nan rara a ki pa t konn viv sa k ap fèt jounen jodi a la nan rara a. E Rara Yogann de konsè avèk Abdekor e fè sa a. Lè zye w te tonbe sou panèl la la a, sou, ann di sou dekò lan, kisa ki te vin nan lide w? Kòman enpresyon w te ye? Kòman sa te rive sou ou? Bon, fòk mwen di w sa se yon bagay ekstraòdinè e m se premye moun ki fè foto, ki fè videyo l, ki voye, gentan voye l ale aletranje. E ou konnen, kòm ou sot site non moun sa yo la, dè ke m te sot, m fè sa, m voye l ale, nou gen yon gwoup Malis Kache, anpil reyaksyon ap tonbe, anpil kontantman. Pou mwen, mwen se yon nouvote, paske nòmalman avèk Rara Yogann, se yon bagay k ap fèt nan rara, gen yon lòt jan rara ap vann la a. Paske lontan, bon, jiskaprezan tou gen moun ki gen nan tèt yo, rara Leyogàn se bagay bann zobop, se dyab. Men kounye a, zye k ap gade nou yo ki te konn ap di sa a, yo wè se bagay bèl moun, bon moun, moun serye, moun eklere k ap fèt la. Mwen, m felisite staff Rara Yogann k ap panse lwen, k ap panse fò pou fè voye rara a monte pi wo. Ok, mèsi enfiniman, Maître Willy Laurent. Yon moun ka etone, yo wè m di maître, se te pwofesè mwen an uityèm. Se yon moun ki kontribye nan edikasyon Colby Chirac, ke m ap tou pwofite di w mèsi. M se yon pwodui de ou. Ok. Ou se dirijan Ti Malis Kache de Cassagne, c'est sûr ou gon ide de efektif la. Menm si se yon kesyon ke m ta sipoze poze maestro a, men m vle antisipe. Ane dènyè, ki moun ki te avè w ki pa la ane a? Ki acha ke nou fè pou ane sa tou? E nou gen pa mal de mizisyen ki te la avè nou, sitou nan sektè twonbonn nou. E fòk mwen di w nan twonbonn nou, nou t ap jwe a 7, nou rete sèlman maestro a, kòm maestro, nou pèdi 6 twonbonis. E sa mande, sa te mande pou n fè anpil efò. E nan twonpèt, se kòman, m bliye non misye, l nan tirayè la. E lè deside voye l ale paske li te vin parèt yon jan endezirab nan bann nan de pa konpòtman l. De pa konpòtman l. Men mwen, avèk lavanti ki pa la rezon, se li gen pou l pati tou. E bon, e sa k fè l pa la avèk nou. E avèk nou gen tip la ki Matinik la. E bon, se an rezon de vwayaj la tou k fè l pa avèk nou nan sektè twonpèt. Ok. E bon, nan sektè, nan. Misye gen pou l antre, paske m voye mizik yo ba li, pou l travay epi l ap antre pandan sezon an. Ok, pou bas, bas lan, nou voye tou de bas yo ale, se te Menos avèk Choulby. Kounye a, nou rekipere de bas nou te gen an 2015 yo, se Sorel avèk Exima. Pou bariton, nòmalman, nou te oblije voye Jean Marie ale de pa konpòtman l, paske konpòtman l te yon jan ap fè Ti Malis soufri. E ke nou menm nou pa ta ka kontinye avèk yon moun ki gen yon jan de konpòtman konsa nan rara. E rekrite Belixson, yon trè jèn. Yon ti jèn. Yon ti jèn. Epi Maestro Jeannot kòm baritonis. E se sur ke nan twonpèt la tou nou genyen Ti Doudou ki soti dan des jeunes ki rejwenn nou la nan twonpèt. Epi nou gen Rodrigue, Rodrigue tou se nan des jeunes li te ye ki rejwenn nou la. Ok. Men si w pèdi 6 twonbòn, pa kiyès ou ranplase yo? E nou ranplase yo pa jèn tou. Ok. Nou gen 3 jèn menm fè eksperyans rara, nou entegre yo. Se pou la premyè fwa yo pral fè l. Yo pral fè l. E nou fè yo konfyans e n ap eseye kenbe yo la pou nou wè si n ta fè yon 5 ane avèk yo. Ok. Byen ke pa fasil non, nou konnen. Il suffit ke nèg la moun kòmanse wè l, li kòmanse bon. Se, wè, men nou menm, gon jan nou ka fè omwen pou n kenbe l. Vwala, men kesyon an pa plis pou Willy, li plis konsène Maestro Zao. Aprè n fin pèdi mizisyen sa yo, ki te gentan gen yon adaptasyon nan bann nan, ki konn repètwa bann nan, kounye a la pou nou vin la, ou pratikman gen yon pakèt nouvo mizisyen avè w. Mentnan, ki estrateji ou pral itilize kounye a pou mizisyen sa yo gentan nan top nivo a, non sèlman pou yo adapte yo avèk nouvèl mizik ke n ap gen pou ane sa la, e ansyèn mizik ke bann nan gen ki fanatik sitou dèfwa toujou ap mande n tèl mizik, tèl mizik, e ou menm tou kòm mayestwo, ou konnen gen yon seri de mizik se yo k pou met bann nan sou ray la, se li ki pou mete l sou pwent ke l ta dwe mete l la. Ki astis ke ou menm etan ke mayestwo ou pral itilize pou ke ou mete nouvo mizisyen sa yo dan de bòn kondisyon nan bann nan? E yon dezyèm fwa ankò, e m ap mande n eskiz paske nou gen prezidan Brunel ke nou pa t salye. Nou gen Angelo ke m pa t gentan salye, m gen Roro Baptiste, m gen vis prezidan, m gen tout fanatik yo la tou k ap tande nou pou m ap reponn kesyon sa, se yon bèl kesyon. E ti mesye yo entèlijan. Sa se youn nan premye bagay mwen di, yo jèn, yo entèlijan, kilè jedi m ap fè yon repetisyon la, m te bezwen yon lòt grenn twonbòn pou m fè rif avè m. Gon ti piti ki parèt m fè l, li etone m e li fè la, li fè rif yo avè m. Sa se youn nan gwo bagay m vin dekouvri lakay ti mesye yo. Vrèman pou ansyèn mizik yo, nou travay anpil paske avan nou antre la nou fè anpil repetisyon anba kay Ti Pierre lan. Bon se yon lòt moun ankò ke m bliye salye, Ti Pierre, mwen salye w paske ou te ba nou lokal ou pou nou te travay, pou nou te vin fè siksè nan baz nou. Mwen salye tout baz Ti Pierre lan, mwen salye tout baz Kasany, ke Ti Malis Kache n ap travay, san nou menm m pa ka fè siksè, e avè nou pou m fè siksè tou. Ke Ti Malis Kache, li rete Ti Malis Kache, l ap toujou rete tenò, e ane a la fò n fè siksè. E pou n fè siksè, e travay nou travay. Trè bèl kesyon mesye, m ap reponn nou li. Nou travay anpil ansyèn mizik. Pandan ke n ap travay nouvèl mizik yo, ansyèn mizik yo nou travay yo. E avè yo. Vrèman nou p ap janm kapab jwe tout. Sa si m di w n ap jwe tout, sa m nan manti. E moun k ap tande m tout, y ap wè ke m nan manti. Paske repètwa Ti Malis rich anpil. Nou p ap janm ka jwe tout. Men, n ap fè tout efò nou pou n satisfè fanatik lan, pou n satisfè dirijan k ap depanse kòb yo. E m ba nou garanti, mwen menm m pran responsablite sa avèk ekip sa mwen gen la, mwen menm m ap fè buzz, m ap fè siksè. Ok, yon dènyè kesyon avan ke menm nou resevwa w Luce Laurent. W ap wè anpil lespri de kolaborasyon, ok. Nou menm. pote anpil enfòmasyon bay popilasyon an, men nou vin mete les points sur les i tou. Anpil moun toujou ap kritike Maestro Zao antanke on nèg ki vrèman egoyis, ki pa renmen travay avèk lòt nèg ki talantye, ou di mwens moun ki fò. Si w ta pote dè presizyon pou retire mit sa nan tèt moun yo, ki sa l t ap ye? Pou n tèmine. Bon, m ap di w byen. E si yon nèg fò, pa asepte yon nèg fò bò kote l li pa fò. Ok. Sa se klè. Mwen menm mwen kwè nan tèt mwen ke m pa ka jwe a kreten. E m p ap janm asepte jwe a kreten. Mwen ka pran pasyans avèk yon nèg ki manke entèlijan pou m travay avè l, pou m fè l vin jwenn mwen nan sans ke m bezwen l lan. Ok. Men, m p ap asepte pou m konnen ke mwen gen nèg sa ki fò pou m kite l pou m al pran yon nèg pou al vin fè m soufri. Toutan m gen nèg ki fò, m fè bòz la pi rapid, m fè travay mwen pi rapid e m parèt pli bèl. Ok. Yon moun ki gen ki met sa nan tèt li, konnen moun sa li menm li gen yon pwoblèm nan tèt li. Mwen menm, pèsonèlman, toutan mwen m te kapab fè yon seleksyon Leyogàn, mwen te ka fè yon seleksyon Leyogàn, tout nèg ki fò yo m jwe avè yo, se t ap yon gwo bagay li t ap ye pou mwen. Men se domaj e pa gen yon bann ki kapab fè sa, paske yo p ap janm ka pran tout nèg ki bon yo. Yon moun ki met sa nan lespri l, li nan manti. Mwen menm si yon nèg konnen li fò, rann mwen sèvis sitou m bezwen 2 twonbòn ki fò la, si yo konnen ke yo konnen yo fò, ke mwen m ap gen pwoblèm avè yo, mwen menm rann mwen, yo t ap rann mwen sèvis, si yo te gentan pran yon kòb yon kote, n ap mande bann sa pèmisyon pou yo vin jwenn mwen, mwen menm pou m jwe avè yo paske se bon m ap chache. Èske nou vle ajoute yon bagay? Nan pasaj ou nan Rara 2017, ou te gen yon seri de gwo mizisyen ansanm avèk ou, yon nèg kankou Dalen, e Ti Pòl, Baba, e pou m site non nèg sa yo sèlman. E èske ou konn gen fòma sa nan avè w deja? E si non, si non, konsa pou omwen ou konnen ou gen tout mizisyen sa yo ansanm avèk ou, e de nèg ki gen non nan biznis lan, ki fè, ki kite tras yo, ki met anprent yo deja nan rara, e gon lòt nèg, bon, m oblije site non misye tou, m vle pale de Maestro Prophète. Èske w kapab di nou kòman eksperyans sa te ye, si ke ou te konn gen tip de mizisyen sa avè w deja, e kòman estrateji an te ye deja, e pou Toro Belval kòman sa te ye? Bon, sa se youn nan gwo gwo eksperyans e lè ke pandan ke w ap di sa, ou fè san m mache Sony. Ki rezon? Paske se te yon pakèt bagay li te ye pou mwen lè m wè Dalen, Pwofèt, Kantav, e Bruno, bon, yon pakèt, bon, pou mwen menm se yon seleksyon m te gen nan men m. Men, Bondye di non fòk sa kraze, pou n pa kontinye. Bon, sa e volonte Bondye. Men se youn nan pi gwo pwoblèm ke mwen lè m rete pou m wè seleksyon sa ke n pèdi an. Paske nou te gen bagay nan men nou pou n te fè yon pakèt bagay Leyogàn. E se youn nan rezon, gen de bagay te konn rive Towo Bèlval, se egri ki te konn fè yo rive Towo Bèlval, paske Towo Bèlval te twò bèl. Nou te gen yon bann, monchè, pou yon bann kanpe jwe avè nou, w ap gen moun pase nou, men w pa jwe avè nou an, en en, w ap mete kò de kote. Ok. Sa a, m te fyè de sa. Maestro, trè byen, yon mo de konklizyon? Bon, pou m pote konklizyon pou moun k ap gade yo la. Moun k ap gade yo la. Mwen mande dirijan Malis Kache, an nou met tèt nou ansanm. Fanatik Malis Kache, an nou met tèt nou ansanm. Mizisyen sitou, an nou met tèt nou ansanm. Mwen menm, rèv pa m e m gentan pran angajman, mwen kwè nan nou antanke mizisyen e dirijan yo, mwen kwè nan nou paske nou deside fè bann nou, nou depanse anpil kòb e nou fèk ka ap depanse kòb. Fanatik yo, m ap mande nou pou nou jere bann nou, evite batay, pran plèzi nou san pwoblèm. E mwen swete ke, e pa mwen swete non, m ap fè bòz e m ap pran lari a, m ap fè tout moun oke, m ap met tout, fè kè fanatik, tout fanatik kontan, tout dirijan kontan, menm moun ki pa fanatik yo, yo kontan wè nou. Paske sa se angajman pa m, paske mwen kwè nan ekip mwen gen la. Se yon plezi, brother. Ok, mèsi. Mwen salye Rayogan pou sèvis sa ke li vin ba nou la, vizibilite sa li vin ba nou an. Se youn nan rezon m ap priye Bondye pou nou, pou nou gen plis opòtinite epi pou nou fè travay la pi byen. Ok, mèsi. Vwala, Maestro Zao ki t ap bay enpresyon l nan mikwo Rayogan. Maître Willy Laurent, au point de vue lead vocal, gon tòchon k ap brile de nos jours anndan Ti Malis Kache, ki se dosye Samba Edison nan. Nous autres, étant que dirigeants, kijan nou konte rezoud li? Bon, e fòk mwen di w se yon dosye, bon, nòmalman, ki ti kras konplike. Paske lè w gen yon lead vocal ki te abitye a ban nou, epi li, bon, li kite, bon, se pa yon bagay jodi a landemen ou kapab ranplase. Ou ka toujou gen yon lòt moun. Lòt moun sa te ka toujou pi devan, ou te ka, li te ka vin montre l pi fò. Men, ranplase l imedyatman pou l konble tout vid Edison t ap kouvri a, li pa ka fè l. Men sepandan, tou, mwen m ap toujou di sa, e sa m ap di an la a, lemonn antye ap tande l, Edison se pitit Ti Malis, rara Ti Malis, se yon rara, m ta kapab di se yon rara kominotè. Fòk nenpòt lè Edison vle tou vin nan rara l, pòt la ouvè pou li, paske pa gen dirijan Ti Malis tou ki te mete l deyò. Sa vle di, nou menm, bon, Edison tou, li rete lib, li granmoun, li vle vini, l vini, li pa vle vini tou. Bon, nou menm, kòm mwen di w la, nou gen dwa ranplase Edison, e pa osi a 100 pou 100 moun nan ki pral ranplase l la, men sepandan, fòk nou gen moun k ap chante. Teknikman, Willy, lè w di pòt Ti Malis rete ouvè pou Edison nenpòt lè l vle vini, pa gen moun k ap mete l deyò a, se pa file w tou ap file jwè a pou wè si l ta vini? Non, se pa file, m di w se rara l li ye. Se rara l, mwen menm m pa ka mete l deyò ladan l. Se rara l li ye, ban m di w, kèlkeswa m pral di Kolo Fresh, Angelo oubyen ot, se rara, yo gen dwa gen yon pwoblèm. Malis yo deside yo fè yon ti kanpe lwen. Men pa gen moun ki ka mete yo deyò. Yo se fanmi rara. Se fanmi rara, se moun rara yo ye. Ou pral wè, menm lè sa rive moun nan pran distans li, men nan fon kè l gon bagay k ap manyen l ki pa fè l byen. Ok, trè byen, Mèt Willy, avan ke menm nou resevwa dènye envite nou pou aswè a ki se, oh, n ap pran Evens Augustin, oh, li t ap mouri sou kont nou. Fò nou tèmine avèk ou. Wi, Laurent, gon pakèt lòt dirijan Ti Malis krache de Cassany ki p ap viv nan peyi a, ok, ki mete yon konfyans ase fò nan ou menm ki pou reyalize sètèn choz dèyè do yo. Aswè a la, si ou ta vle bay moun sa yo des mots de garantie, sa l t ap ye? Bon, premyèman, m ap remèsye yo pou konfyans ke yo plase nan mwen menm, paske, bon, sa fè lontan y ap travay ansanm avèk mwen, e yo toujou fè m konfyans, epi nou fè travay la selon jan yo ta vle l la, menm lè se pa a 100 pou 100, paske yon moun pa pafè. Paske lè n di n pa pafè, nou pa ka di nou fè bagay la, tout bagay bon. Men sepandan, nou fè le mieux de nous mêmes pou nou satisfè yo. Alò, n ap toujou di yo, ann toujou kolabore. Mwen menm, mwen la, mwen a dispozisyon yo. E non sèlman a dispozisyon, se kolabore n ap kolabore pou n fè bann nan. E yo mèt kontinye toujou plase konfyans yo nan mwen. M ap omwen toujou fè menm bagay yo. E m ap pran dispozisyon menm pou m fè mieux de mwen menm pou n ta ka fè l pi bon toujou. Ok, avan w ale, bay de sipòtè Ti Malis. E nimewo de telefòn, yo ka rele sou 37 39 42 95 e 31 18 77 16. Se yon plezi, Mèt Willy. Le plezi pataje. Mèsi. Vwala, Willy Laurent, dirijan Ti Malis Cachet de Cassagne, ke nou te gen sou panèl la la, aswè a la, e nan kad gwo evènman sa ke n ap fè lakay Ti Malis Kache, jan nou fè l deja pou anpil lòt bann rara. Sa se youn nan atis, Sony, ki sanse pase de prezantasyon nan Rara Leyogàn, jan m toujou renmen di l, Olwich Laurent, se youn nan vwa ke tout zanmi oditè, tout zanmi oditris sanse abitye avèk li, tout konsomatè rara an jeneral, paske mizik Malis yo difize anpil atravè lè medya, men yo jwe anpil tou nan bis, nan kamyonèt e menm nan taksi moto yo. Atis la an chè e an zo prezan avèk nou aswè a sou panèl la. Atis, kijan w ye? N anfòm wi, gras a Dye. Ok, nèg ap kenbe rèd. Byen rèd. Kijan sante atis la ye? Kòman? Kijan sante atis la ye? Bon, sante a li o bo fiks. Ok, li o bo fiks. Bon, briyèvman, Orluch Laurent, Si w t ap fè yon veritab, ok, istorisite de pasaj ou anndan Team Malice, Krache Kristal t ap ye. Kote w soti pou w entegre bann nan? Kisa k mennen w nan rara? Bon, avan mwen reponn a kesyon sa, fòk mwen salye tout dirijan Ti Malis yo, keseswa yo aletranje oubyen ann Ayiti. Ok. Epi fòk mwen salye nou menm ki se Rara Yogann, ki vin pote evenman sa nan lakou Kasany. Bon, m ap salye Angelo, mon ami, di Pequeño Chico. E entegrasyon m nan zafè rara Yogann, patikilyèman o sen de Malis Kache, se an 2000, se aprè 2005, e lè nou gade kòman Malis te ye, epi Mario Milor de regrete memwa, ok, kouzen mwen, epòk sa misye te isi. Epi pandan ke nou Danpis, se yon ti basen, yon tiyo ponpe bagay sa yo, epi n ap pale de rara. N ap pale koze Malis Kache. Epi mwen menm, mwen di ke sèl jan pou Ti Malis soti nan twou ke l ye a la, donk se nan stidyo pou l rantre, konprann, pou l mete yon albòm deyò. Paske, alepòk, se te Modèl Ayiti, si m pa twonpe m, mo a se ka Ti Kouzen, Sen Michan. Konprann, se moun sa yo ki te rantre nan stidyo, nòmal. Mwen di se sèl fason sa a pou yo rantre nan stidyo avèk benn nan, paske lè m ap tande lòt benn yo, benn sa yo m sot site la a ki fè mizik, m wè chante Ti Malis yo, yo gen plis fon. Konprann? M di ke yn fwa ke yo rantre nan stidyo avèk Malis Kache, m panse ke n ap bat tout moun. Efektivman vre, nèg yo di se byen. Epi Mario reflechi, li di donk, sa w di a Olrich, se yon trè bòn ide, n ap mache dèyè l. Efektivman vre, m pa konnen, misye te jwenn avèk moun yo pa bò isi, nan lakou Kasany, konprann? Epi yo antann yo, y ap fè rechèch mizisyen, sa w tande a la, bagay la vin pran chè. Mario rantre laba, li retounen, oke, sa w tande a la, bagay la vin pran chè. An 2006, oke, nou vin rantre nan stidyo, se te premye albòm Malis Kache, Blan Mannan. Konprann? Mwen menm, sa k te fè m plèzi, lè nou soti Blan Mannan, donk, anpil moun Leyogàn pa konn ki moun k ap chante. Y ap mande èske se te Gracia, èske se te Ti Manno k resisite. Ou konprann? Se lòske, pa egzanp, alepòk pa t gen pleyad radyo sa yo nan Leyogàn, en. Se te radyo Anakawona epi radyo Konpa. Oke? Donk se lè pa egzanp nou kòmanse ap bay entèvyou atravè stasyon de radyo sa yo epi y ap vin wè se yon Leyoganè k rele Olrich. Men kòman, pou m byen di ou, nou te rantre nan pi gwo estidyo danrejistreman ke peyi a konnen. Ok, Audiotech. Ok, Choran, ou se yon moun ki fè istwa avèk Ti Malis Kache de Kasany, piske ou rete nan achiv rara, vwa w ki son vwa w vin yon vwa imòtèl pou Ti Malis. Menm lòske ou pa ta vivan ankò, men èv ou ap toujou rete an wotasyon anndan rara. Pami tout siksè ou fè avèk bann nan, ki mizik ki make w plis? Bon, sa se yon trè bèl kesyon. Ki mizik ki make m plis? Ou gen Lajenès, se youn nan mizik ki make m anpil. Paske sa se la diferans. Lè w ap pale de lajenès, se la diferans. Se sèl Malis Kache k fè l, lòt moun pa fè l. Se sa k fè mwen menm mwen toujou di ke yn fwa ke Ti Malis nan sa k rele pakou, lajenès sipoze jwe. Paske se sa k ap fè la diferans. Sa a li make m anpil anpil. Bon, pou mwen menm se mizik lajenès la ki plis make m mwen menm. Ok. Yeah. Men èske pou sezon k ap vin la, San Kas Tèt, y ap jwenn Olrich nan studio avèk bann nan? Bon, m panse evidamman. Ok. Yeah. Ok. Pa gen kesyon, Sony, pou atis la? Olrich Laurent fè yon pasaj ak, bon, nan mizik ayisyèn nan byen antandi, men pou espas de tan ke w fè nan Malis, mwen santi toujou genyen yon enstabilite. Kisa ki eksplike enstabilite sa a? Bon, e enstabilite w ap pale la a, e rezon an li trè senp. Lè nou soti nan studio avèk Ti Malice, e faut-il bien que nou ta nan kav rara yo. Se sa, se sa ki enstabilite pou mwen menm w ap pale a. Prezans mwen li manke se vre. Donk, dèfwa m konn vle ale. Dèfwa m konn vle ale wi. Il y a parfois manke akonpanyman. Ok, manke akonpanyman. Ok, men volonte a la? Wi, volonte a, paske volonte a tèlman la, ane dènyè, se pa t pèsonn dirijan ke m te wè opreyalab. Mwen te deside al fè yon cho ka mande granmoun. M al fè l. Mwen te deside al fè yon cho ka Sent Terèz, n al fè l. Ka Laflè, ok, nou fè l. Ou konprann? Bon, etan done ke se pwofesè lekòl nou ye, dèfwa ou konnen, bon, e nou pa ta ka kòmsi pou n kouvri tout kav yo, men gen yon seri de kote ki trè espesyal, nou ta renmen la. Ou konprann? Nou ta renmen la. Trè byen. Dènyè kesyon m ap poze ou, paske fò n pran kolo, e bon m pa konnen kwak e nou wè lapli tonbe la, m pa konn si repetisyon ap kontinye kanmenm, e l ap fèt kanmenm kolo. Ok, bon fòk nou ba nou bon. Kite n di moun yo si yo wè nou on ti jan long nan panèl la e aswè a, si nou kay Ti Malis, e non sèlman nou gen anpil moun pou n te resevwa, dezyèmman, pa bliye ke Casa Major ki se kolaboratè nou lan Ti Malis, nou oblije si nou vin la tou pou nou bay Casa Major e yon lòt bagay anplis. Donk n ap wè menm nan kouvèti kav, n ap wè Rayogann toujou fè 2 swa la. Nou fè yon swa pou Rayogann, yon swa pou Casa Major. Donk nou dwe l sa, nou oblije e montre l ke nou solidè avèk li. Ki dwa pa t swiv li ou ki dwa pa t konnen l tou. Te gen yon ti gè fwad ki te egziste ant ou menm e Wa Chenè. Te gen ti dife volan, li pa t ale twò lwen, men li te anba anba. Kisa k fè ti gè fwad sa pa t debouche sou, kòman m te kapab di sa, sou yon gran challenge ant ou menm avèk Chenè? Bon, monchè, ou poze kesyon an, fòk gen yon eleman de repons a kesyon an. Pou mwen menm, pa t gen gè vre. Se nòmal, se mwen k pi bon. Se mwen k pi bon, kèlkeswa lè kondisyon, se mwen k pi bon. Konprann? Donk se nòmal nèg la li menm, l ap parèt, fòk li atake yon nèg ki bon pou l parèt. Si l pa atake yon nèg ki bon, yo p ap wè l. Li atake m, mwen menm mwen pa ba l repons. Yon anchènman avèk sijè a. Wi, jodi a la, Only Gon pakèt lòt jèn talan k ap fè lead menm jan avè w. Lòske ou gad ti mesye yo sou tèren an la, kiyès nan yo ki fè enpak sou ou? Monchè, yo pa fè l menm jan avè m non, yo fè l fason pa yo. Ok. Ok, yo fè l fason pa yo. Kiyès nan yo ki epate w, ki sedwi w? Yep. Bon, yon eleman ki chante nan, li te nan Kafou Medsiyen avan. Blan Nono. Blan Nono. Yep. Se youn nan nèg mwen renmen anpil. Ok. Misye chante ekstrèmeman byen. Ok. Konprann? Aprè sa, bon, nou pale m de Chenè, Chenè se yon nèg ki kapab tou, ki trè kapab. Ok. Manipo, tout nèg sa yo, konprann? Se nèg yo k ap byen frape. Ok. Konprann? Epi mwen gen yon eleman m apresye anpil, Etwal Sentandre, patnè sa a. Ok. Mwen renmen fason misye fè bagay yo. Ok. Ok? Bon, Olrich, yon mesaj. Sa m ap mande jenès la, ann pa fè vyolans nan rara a paske nou pa ka konte kadav ankò. Konprann? N ap viv nan yon peyi kote ke sitiyasyon ekonomik lan li trè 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 difisil. Donk, m pa bezwen di w, rara a li menm, se yon mwayen pou moun yo defoule yo. M ap swete ke pou moun yo defoule yo avèk tout trankilite. Konprann? Pou n evite vyolans. Kòman w konprann pou m nan rara pou m wè m pral gen pwoblèm avèk yon, m pa konprann, a Sony-L ki se nèg Leyogàn ansanm avè m. Konprann? M pral gen pwoblèm avèk, comment tu t'appelles encore? Colby. Colby Chirac. Non. Se nou pou met tèt nou ansanm. Konprann? Pou n bay yon bèl imaj de rara a pou moun lòt kote, konprann, vini vin viv rara menm jan avèk nou. Ok, se yon plezi, Oluch. Ok, se yon plezi pou m te avèk Rayogann. Ok. Soniel, briyèvman, ann resevwa Evens Auguste. Rapidman, Evens Auguste se Rara Yogann, Rara Yogann se Evens Auguste. E n ap remake mizisyen yo la tou ki vle kòmanse la, n ap pale lontan la. M p ap entwodui Evens, Evens entwodui tèt ou. Bon, mèsi Sony, m ap salye tout moun k ap swiv live Rara Yogann, m ap salye staff la ki la. Se yon gwo jou pou fanatik Ti Malis resevwa yon platfòm konsa ki se san, ki se venn Rara Leyogàn. E m ap di tout fanatik Rara Yogann, fanatik Malis Kache, bon, men kolo, men kolo, men kolo. Vwala, Evens Auguste, piske tout kesyon pou n ta poze w sanse poze e yo reponn tou, pou n tou fini, ou gon jenès k ap swiv ou nan komin Leyogàn, oke? Yon mesaj pou konsomatè rara yo, yon mesaj pou jèn sa yo an patikilye pou n fini. Mesye ann fè bagay yo yon lòt jan ane sa a, e m ta renmen tout moun ki wè sa m ap fè k bon nan rara swiv mwen paske m gon jan m fè l, paske rara bezwen nou. Rara se kilti nou li ye Leyogàn, nou pa ka kite l ale pou moun lòt kote yo vin pran l. An nou anbrase rara pou n fè bagay yo nan sans pozitif. Mèsi Evens Auguste. Mèsi Colby. Voilà. Mèsi Sony, n ap tou konkli, n ap tou remèsye sipòtè yo tou. Teknisyen yo. Mèsi a enjenyè de son Ougamix, mèsi a Dimano Maker ki pèmèt lemond ap swiv live sa a. Mèsi a Devo, mèsi a CVX ki ap jere dosye foto yo. Mèsi a Granma ki pratikman jere kwizin Rayogann nan pou nou. Le Rich Wesley, mèsi lefèt ke w ap jere staff lojistik lan trè byen. Tout zanmi ki fè pati de ekip Rayogann nan, m pa vle pran non yo grenn pa grenn la a paske fòk nou ale. Mèsi anpil, mèsi limena nou an ki sètènman ap jere dosye entèn nan, mèsi dosye entèn nan, mèsi depite Jean Wilson Hyppolite, mèsi Radyo Ekselans, mèsi Kaptenn Bill, mèsi Radyo Tele Yagwana, mèsi Apdekò, Apdekò pi gwo konpayi de dekorasyon ki genyen nan peyi a. N ap di n sa ankò, kèlkeswa aktivite n ap fè, ke n bezwen dekore, referans lan li pa lòt ke Apdekò. N ap jwenn Apdekò nan 31 96 59 80 oubyen nan 40 41 94 54. N ap salye Vicky Makeup. Mèsi Vicky, lefèt ke w chwazi akonpanye Rayogann pou jere dosye bote nou, dosye makiyaj nou. N ap kapab jwenn Vicky Makeup nan 38 29 19 89. N ap salye Colby Chirac Bar Resto, Imagine Dat de Devo, Granma Soup epi Magic Mage de Stevie X. Yo rele n Sony-L, mèsi ak tout zanmi ki te pèdi tout tan yo pou swiv live sa a un peu partout à travers le monde. Encore une fois, mèsi enjenyè de son nou Gamix, mèsi teknisyen nou Jimano ki t ap jere live la pou nou. Merci aussi à toi Sony, merci infiniment à tous et à toutes. Nou se Rara Yogann, Fòs Rara, Matris Rara, kolòn vètebral Rara. Ale, à la prochaine.